RTDH, e Jean Mara te rele m pandan okou jounen an pou l te di nou dè demen poto sa a l ap chanje. Dè demen poto sa a li menm l ap chanje, men genyen li di m se pa yon bagay ki date jodi a tou, se yon ki date, ki pa date semèn sa a oubyen semèn pase a, men yo la depi mwa mas, e gen de jefò yo menm, gen de jefò teknisyen EDH yo te fè avèk poto elektrik sa a. Men li di dè demen, m panse la anpil moun Okap branche avèk mwen la, notaman Madeline, dè demen, Jean Mara, mwen kwè se Jean Mara Augustin, Jean Mara, responsab EDH la, li menm, li anonse boukante lapawòl, y ap retire poto sa a. Men rezon k fè yo pa t ko, lè yo te wè danje a, se paske te gen yon zòn ki ta pral gen fèt chanpèt, yo pa t ka retire li. Bon, yo pa t ka retire li, piske yo ta pral voye kouran nan zòn nan. Bon, rezon de plis, yo te dwe retire li. Men dè demen, y ap retire l. Erezman pou nou, erezman pou nou, pou peyi a, pou Madeline, e pou, kòman n te ka di sa, pou EDH, poto a pa gen tan fè dega. Men dè demen, l ap retire. Men nou gen pou nou fè yon bon pale tou avèk Jean Mara, ki se responsab EDH la nan dezyèm vil peyi a, pou n gade avèk non sèlman eta avansman santral EDH nan Sent Filomèn, men tou, poukisa se boulva? Boulva, bon, depi lontan, li toujou yon zòn priyoritè pou EDH, e toujou gen kouran la, men site yo, notamman Petitans, si w vle, Chanpen, site Chovel, Odikap, zòn sa yo, yo toujou prive elektrisite Dayiti. Yo toujou prive de sa. Bon, èske y ap tann santral EDH lan, ke prezidan bay tèt li pou l inogire 6 me k ap vini la? Men n ap gen pou n pale avèk Jean Mara. M panse se ap vrèman, vrèman enpòtan sou kesyon sa. Jodi a, mwen menm pèsonèlman, mwen menm pèsonèlman, m pral fè yon pale de Kou de kasasyon, kòman l ap fonksyone, kisa, depi aprè 3 jij yo voye nan retrèt yo, kòman kou de kasasyon ap fonksyone, èske 3 jij yo voye nan retrèt yo, èske yo touche mwa me, nòmal, alò mwa fevriye nòmalman kòm anplwaye, kòm fonksyonè de Leta, m gen dwa di nou wi, piske jiskaprezan ponkò genyen, si w vle, ministè finans ponkò soti likidasyon pansyon an. Lè m rele likidasyon pansyon an, nan jounal ofisyèl peyi a, li ponkò di, se vre, yo voye moun sa yo, yo retrete moun sa yo, men konbyen kòb y ap touche? Men konbyen kòb y ap touche, e pansyon an, men konbyen l ap vini chak mwa. Ministè finans ponkò di sa. Èske l ap fèt pou mwa mas la? Men sa m gen, sèl sa m ka ban nou kòm enfòmasyon, mwa fevriye a, jij Jivekiel Dabrésil, jij Mecène Jean Louis, jij Wendelle Coq, yo tout yo touche mwa fevriye a nòmalman. Yo touche mwa fevriye a nòmalman, san manke yon yota. Mwen kwè se voye yo te voye pran chèk la, chèk sa pou yo. Selon enfòmasyon ke mwen genyen, se voye yo te voye pran chèk sa, e pa yo menm ki te deplase an pèsòn pou t al pran chèk la. E èske gen jij sa yo ki pase nan kou de kasasyon? Wi, nou kapab konfime madan Coq te fè yon ti pase, men yon sèl fwa, li pa janm pase ankò. Men genyen Dabrésil, li menm, ki pa janm pase. Mèt Mecène Jean Louis, nou konnen se yon prezidan ki nan mawon, se yon prezidan dezinye ki nan mawon, pa gen twòp moun ki gen enfòmasyon de li. Se chak fwa, bon, pafwa l adrese l a nasyon an, men se a distans, oubyen nan kache, li adrese l a nasyon an, kontrèman a Mèt Gérard Gourgue ki te bwave danje nan epòk Jean Bertrand Aristide, la nous sommes en 2001, 7 février 2001, ki te toujou ap pran dè pozisyon kòm prezidan senbolik, kòm prezidan senbolik, men Mèt Mecène Jean Louis, nou pa wè l. Men èske, an absans de 3 jij sa yo, La Cour de cassation, li menm, li toujou ap fonksyone? Nou kapab di w non, non, piske enstitisyon an bezwen 10 jij, nan Cour de cassation bezwen 10 jij, men gen nan yo ki ki pa pote yo twò byen. Lè w pran, gen nan yo ki pa pote yo twò byen, gen nan yo ki pa ann Ayiti, gen nan yo ki malad souvan, gen nan yo ki malad souvan. Lè w pran tankou vis prezidan an, nou konnen tou resaman ki te teste pozitif de kowonaviris, men k ap reprann li. N ap pale de mèt Jean Claude Théogène. E genyen aktyèlman, genyen, mwen kwè genyen mèt Lebrun e Tèmezi. Lebrun, mwen kwè l pa Ayiti. E gen ant Lebrun oubyen Flore. Ok. M pa vle twonpe de non. Men mèt majistra Tèmezi li menm, mwen kwè li malad, li ap prepare l pou l fè operasyon, l al fè yon operasyon. M pa vle di l pa nan peyi a, men si n kontwole byen, si n kontwole byen, genyen 4 jij ki disponib. Gen 4 jij ki disponib pou kou de kasasyon. Sa ki rann lakou de kasasyon li disfonksyonèl. Se vre, yo bezwen 7 pou fè enstitisyon an mache, ok, yo bezwen 7 pou yo fè, si w vle, pou yo fè, m pa konnen, pou yo reyini, pou yo reyini, men se 4, mwen di 4, se vre gen 7 ki sou plas, men gen 3 ki pa pote yo twò byen, gen yonn ki pa ann Ayiti, gen yonn ki an faz pou l fè, ki nan faz pou l fè operasyon, e gen yon lòt, se Mèt Théogène ki te fè kowona, ki te teste pozitif nan kowonaviris, k ap reprann li, men nou kapab pale de, kòman li rele, se Mèt René Sylvestre, genyen Mèt René Sylvestre, genyen tou Mèt Lebrun, genyen Pierre François, Pierre François Dor, konsa, wi, Jean Pierre Dor, Jean Pierre François Dor. Se li menm li nan peyi a, e genyen, wi, gen Lebrun, se 4 jij sa yo ki la, ki yo menm ki la, ki la. Men gen 3, jan m di w la, ki gen yonn ki an faz pou l fè operasyon. Mèt Théogène ap reprann li kòm vis prezidan, li te mal, li fè kowonaviris, e gen yonn ki pa ann Ayiti. Donk, ka vin rann tout aktivite yo, yo sanse paralize, e aktivite sanse paralize, sa, pou yo ta reyini pou rann yon arè, ok, pou rann arè, ebyen, jij yo, yo menm, yo pa disponib. Epi, bon, e lòt 3 jij yo te nome yo, èske yo ka prete sèman? Non. Pou yo prete sèman, fò kasasyon an li menm li reyini pou chita sou dosye, pou travay sou dosye moun yo. An gwo, la nou kapab di, aparèy jistis lan, se pa paske jij nan kou de kasasyon yo menm yo an grèv. Non, se pa la n ye. Se pa paske nou pa vle di yo an grèv, men kanmenm, gen de sitiyasyon k prezante, fè jodi a, jij yo pa ka reponn a obligasyon ke yo genyen pou fè travay yo. Yo pa ka reponn a obligasyon ke yo genyen. Men, lè mwen pale avèk yon moun jodi a, mwen di moun nan, men, ekoute, lè n gade sa, paske gen nan jij yo ki malad trè, trè souvan. Gen nan jij yo ki malad trè, trè souvan. Èske l pa ta bon pou de konsè avèk, si w vle, prezidan kou de kasasyon an, n ap pale de Mèt René Sylvestre, avèk Leta ayisyen, m pa menm di gouvènman non, Leta ayisyen, via ministè de la jistis, pou ta jwenn yon doktè, pou ta jwenn yon doktè, pou di bon, ann al fè yon seyans de travay, ann al konsilte jij nou, ann al gade eta sante jij nan kou de kasasyon yo. Paske, m ap di nou yon grenn bagay, mwen di sa, se paske gen nan yo k malad souvan. Gen nan yo k malad souvan. Gen nan yo k pa ka pran twò gwo presyon. Nenpòt ti presyon fè yo menm, yo tranble. E nou konnen, gen kondisyon, lè jij la li menm li nome, gon nonb dane l nome pou li, ou di ou pa ka revoke li, men si se eta sante li, si se yon medsen ki di eta sante jij sa a pa pèmèt li pran presyon, pa pèmèt kòmsi li kenbe tòf a aktivite l, nou ka voye l nan retrèt. Petèt se yonn nan erè. pouvwa an plas la te fè tou resaman, lè yo t ap voye 3 jij yo nan retrèt yo, yo te fè l de manyè brital, si w vle l konsa. Yo te fè l de manyè brital, men gon fason yo te kapab fè li. Lè w pran yon nèg tankou Mèt Mecène Jean Louis, lè w gade l, petèt se pa yon sòt de diskriminasyon, men alèyini ou kapab di Mèt Mecène Jean Louis ap rantre nan laj, eta sante l gen de frap, gen de presyon Mèt Mecène Jean Louis li menm li pa ka pran. W ap dakò avè m, si se yon jenn gason, si se yon jenn gason yo te chwazi kòm prezidan tranzisyon an, li pa t ap nan mawon non. Lè m di yon jenn gason, se pa vle, pa pwoblèm m gen ak granmoun non. Kòmsi yon jenn gason ki kapab reziste a yon ansanm de frap. Men a 72 an, a 72 an, li vle di sa l vle di a, gen de frap politik ou pa ka pran. Se sa k fè w wè Mèt Mecène Jean Louis jodi a, li kanpe a distans, l ap asiste, li kanpe a distans, gen de nòt k ap soti, yo di li soti sou non Mèt Mecène Jean Louis. Ou wè Mèt Mecène Jean Louis gen nenpòt 5 kont Facebook ki kreye sou non li. Bon, ou gen dwa poze tèt ou kesyon, kilè Mèt Mecène Jean Louis te trè enfòmatik konsa, kilè li te trè teknolojik konsa? 5 kont Facebook kreye sou non Mèt Mecène Jean Louis. Donk, ou gen dwa di, gen de moun k ap itilize non Mèt Mecène Jean Louis pou regle afè yo, pou regle, pou ap fè de nòt soti, pou kòmkwa se li menm k ap pran de pozisyon. Donk, li ap enpòtan pou n fè sa. Poukisa? Mwen raple m gon sitwayen ki te kondane pou 10 an. Pou 10 an, e pandan nou wè lajistis la bankal la, wi, li kondane pou l pase 10 an nan prizon. 10 an nan prizon, e sa te pase nan vil Gonayiv. Sa te pase nan vil Gonayiv, epi sitwayen an pa satisfè de desizyon tribinal de premyè enstans Gonayiv soti a. Li pa satisfè, li fè yon pouvwa an kasasyon. Li fè yon pouvwa an kasasyon, ebyen, pouvwa an kasasyon sa a, se tou resamman la, mwen kwè swa an 2017 oubyen an 2019, lakou dapè, lakou de kasasyon, paske se pou krim, lakou de kasasyon, yo travay, yo chita sou dosye jij, sitwayen sa a, ebyen, li fè plis ke 10 an nan prizon, pandan l fè pouvwa an kasasyon an, wi. Sa vle di, li pa aksepte avèk desizyon kou de kasasyon an. Alò, tribinal de premyè enstans Gonayiv la, li di, li estime enterè l leze. Li fè avoka l fon pouvwa an kasasyon. Ebyen, èske n konnen yo rann arè, yo enfime, lakou de kasasyon pral enfime desizyon kou, desizyon tribinal de premyè enstans Gonayiv la, mwen di enfime wi, lakou de kasasyon pral rekonèt atravè chanm deliberasyon yo, 5 jij ki chita sou, ki travay dosye a, yo statiye sou li, yo di sitwayen sa a, li pa merite pèn tribinal de premyè enstans Gonayiv te bay lan. Apre 12 an. 12 an! Apre 12 an. Konprann sa m di nou an wi. Konprann sa m di nou an byen wi. Non sèlman li pa aksepte avèk 10 an an, Lakou de kasasyon tèlman lan nan pouvwa kasasyon an, sa vin fè l fè 12 an olye l fè 10 an. Ò, si menm kote l te fè pouvwa kasasyon an, yo te chita, yo enfime, si w vle, òdonans oubyen jijman tribinal de premyè enstans Gonayiv lan, sitwayen sa te gen dwa pa fè menm 1 an, menm 2 zan menm nan prizon. Li te gen dwa pa fè l. Men yo pral enfime, yo di pèn nan, li pa merite pèn nan. Yo pa menm voye l jije nan lòt jiridiksyon non. Yo mande pou libere l. Yo mande pou libere l. Paske yo gade fon dosye a, sa yo repwoche sitwayen an, li pa fè l. Selon jij kou de kasasyon. Donk mwen fè ti rale sa, se yon fason pou m di nou, paske nou ap eseye chanje sijè yo chak jou avèk ou. Paske chak jou ou vini la a, w ap gade, se manifestasyon w ap pale, konbyen moun ki mouri jodi a, pandan nou bliye yon bann, nou bliye yon bann moun k ap koupi dèyè 4 miray. Nou bliye yon bann moun! E tanpri souple, Dè òganizasyon ki di tèt yo, yo se òganizasyon k ap defann dwa moun, yo pa menm chita, yo pa menm gen tan pou travay dosye sa yo, yo plis ap manyen dosye politik. Wi, dosye politik yo, yo enpòtan efektivman anndan peyi a. Paske pa gen kenn moun la ki pral aksepte on moun ou jwi de pouvwa ou pou ap fè moun mechanste. Oke? Pou ap fè moun mechanste. Men, kanmenm, se pa politik la sèlman ki anndan peyi a. Men jodi a, gade yon bèl dosye ki gen anndan peyi a. Jodi a, klas mwayèn nan, ou konstate li disparèt. Pa gen klas mwayèn ankò ki egziste. Hein? Pa gen klas mwayèn ankò ki egziste. Paske klas mwayèn nan, li dekapitalize. Li pa gen pouvwa pou l achte. Li pa gen pouvwa dacha l limite. E se si pa sèlman klas mwayèn nan non. E pa sèl, lè m di klas mwayèn, se de moun ki nan biznis. Se de jenn gason ak jenn fanm ki chwazi rantre nan biznis. Avèk kesyon dola a ki pa regilarize sou mache lokal la. Donk, nou, moun sa yo, yo prèske pa egziste. Men, w ap dakò, olye ou menm ou kontante w pou di, bon, monchè, jodi a m ap soti nan yon manifestasyon, m al rele aba Jovenel Moïse. Se yon dwa w genyen pou w rele aba Jovenel Moïse. Se yon dwa w genyen pou eksprime ensatisfaksyon w de Jovenel Moïse, puisque il est le président de la République. Ou te bay yon manda pou l defann enterè nasyon an, si w estime l ap pran kannal avèk manda ou te ba l la, se nòmal pou w leve kanpe. Men pandan w ap leve kanpe a, pandan w ap leve kanpe sou demann on grenn moun, de twa grenn moun ki gen pwoblèm pèsonèl yo petèt avèk Jovenel Moïse, k ap di vle pa vle Jovenel Moïse pa dwe fini manda a. Men ou menm, gade tèt ou k ap fè biznis anndan peyi a, konbyen fwa moun sa yo kanpe avèk ou? Gade tèt ou anndan peyi a, konbyen fwa moun sa yo pran pozisyon pou ou menm? Hein? Konbyen fwa moun sa yo pran pozisyon pou ou menm? Jodi a mwen di nou, an di, on moun k ap peye on kay 1000 dola ameriken le mwa. M pa ka mande on jenn gason oubyen on jenn fanm parèy mwen, poukisa l ap peye on kay 1000 dola ameriken le mwa, m pa gen dwa sa. Paske e pa mwen k ap peye l pou li. E paske l santi fòs li, e paske li santi paran l ka peye l pou li ki fè l deside peye l, m pa gen dwa mande l sa. Ou pa gen dwa, m pa janm mande yon Ayisyen poukisa l deside al viv laba. Oke, m pa janm di yon Ayisyen al chèche lavi lòt kote, non. Ayisyen gen dwa pou vwayaje, se pa lavi l al chèche. Oke, ou pa gen dwa sa a. Ou pa gen dwa sa a pou di l. Ayisyen gen dwa pou deplase, li ka estime si l ale Sendomeng, si l ale Bahamas, si l ale Providencial, l ap pi alèz si an Ayiti. Pa vle, sa pa fòseman si moun nan deplase, se lavi l al chèche Sendomeng. Non, m pa gen dwa sa. Men kounye a, lajan jodi a m gade se 78 goud li ye. Ann di moun sa ki ap peye kay 1000 dola a, bon, m pa di kay. On timoun k ap peye on inivèsite. Ann di ane inivèsite a, li vini, si w vle, lè m di sesyon an, li vini 1000 dola ameriken. Li vini 1000 dola ameriken. Se 1000 dola ameriken, ann di, bon, ban m pa di 1000 dola ameriken, ann di se 100 000 goud sesyon an li menm li ye. Si sesyon an 100 000 goud, jodi a lè yo voye 1000 dola ameriken pou yon timoun, pou yon moun ann Ayiti, a 78 goud, 1000 dola se 78 000 goud li bay. Se sa? Se 78 000 goud. Paske lajan an se 78 goud li ye. 1000 dola, wi, 1000 dola bay 78 000 goud. Se sa l ap bay. Men, moun sa k ap chache, moun sa k ap chèche 100 000 goud pou l peye a, Donk, kòm se yon moun k ap voye l pou li, moun nan oblije mete yon ti bagay pou li pou li 100 000 goud. Ann di moun k ap voye l pou li sot laba a, li pa genyen posiblite a, paske lè l touche, li gen bil pa l tou pou l peye. Ann di se 1000 dola sèlman l ka retire nan 2000, nan 3000 dola li touche laba a. Ou la? Moun sa k Ayiti a, l oblije pou l al chèche, oke, l oblije pou l al chèche yon kantite nan kòb li bezwen an. L oblije pou l al chèche la, pliske, oke, l ap chèche 22 000 goud. Yon moun yo voye 1000 dola meriken pou li jodi a, li bezwen, paske lè w al nan mezon transfè, mezon transfè a di w atansyon wi. Yo tou chanje l pou ou, yo tou di, lè fich la vin jwenn ou, yo tou di w men konbyen li an goud. Yo tou di w men konbyen lajan li an goud. Yo ba w 78 mil goud, ò se 100 mil goud ou bezwen. Se 100 mil goud ou bezwen pou peye sa w pral peye a. W ap chèche 22 mil goud atè a. Ò ou pa gen 22 kòb, ou pa gen 22 goud, men w ap chèche 22 mil goud. Men sa pa preyokipe nou? Sa pa konsène nou? Sa pa konsène òganizasyon k ap defann dwa moun? Men fò sa ta konsène nou. Fò sa ta konsène nou. Men kounye a, li ta pa, desizyon yo pran an, pou l parèt nòmal, fòk on nonm k ap lwe kay oubyen on fanm k ap lwe kay, li pa gon pri non. Paske moun k ap lwe kay la, ou konn sa li di w? Li di w, a, li t ap pi bon wi si w ban m li an dola. Men pou w jwenn dola a, se achte pou w achte l. Oubyen gon moun ki voye l pou ou. Radio Mega. Pou jwenn li, se swa w achte l oubyen gen yon moun ki voye dola pou ou. Lè w pral achte l, ann di w ap peye yon kay 900 dola ameriken, pa egzanp. Chak mwa ou bezwen 900 dola ameriken. Men, lè w gade to a 78 goud, ou pran 9 la, 900 dola ameriken, ou miltipliye pa 78 goud, a to di jou, o to di jou, kounye a, ou di tèt ou, men, w ap bay mèt kay la sa. Mèt kay la di w, pyès yo chè. Kay ou lwe nan men l wi. Tande wi. Kay wi. Paske gon tan pou fè reparasyon nan kay la. Li di w pyès la chè, si w te ka bay li an dola ameriken. Paske li menm li p ap fè defisi a pou ou. Si l pran l an goud nan men w, gen de bagay li pral achte, se an dola li pral peye yo efektivman. Ou tou fè defisi a. Ou tou fè defisi a. On moun k ap peye yon kay 900 dola ameriken jodi a, met nan tèt ou ou bezwen 1000 dola ameriken pou peye kay la. Ou gon 100 dola k pa pou ou. Paske lè w pral achte l, gen de bank ou gen dwa ale nan yon bank, pa egzanp, ou ka gen yon zanmi ki di, a m deside ba w li o to di jou. Men gen de bank sou plas la, menm si w gen 1 milyon, menm si w gen 1 milyon dola ameriken lakay yo, y ap ba w 250 dola ameriken sèlman. Pa jou. Hein? Chak kliyan. M pa menm konn si pa limite. Chak kliyan, ou gen dwa a 250 dola. Lajan pa w wi. Lajan w redi fè wi. Ou moute bourik wi, ou moute lesyèl pa do wi. Ou konsève la, ou kite lajan lakay li, ou di l fè komès, kòm mwen menm detanzantan, ka gen dife k ap pran, nou pa gen yon bon sistèm ponpye anndan peyi a, ban m mete lajan lakay ou, pandan w ap fè biznis avè l la, mwen lè m bezwen l m a vin pran l. Radio Mega. Detanzantan m ap vin pran yon bagay ladan. L ap fè biznis ladan wi. Men pou pran l, li di w se 250 dola li ka ba ou pandan jounen an. Sa pa entèpele nou? Sa yo, se yo k dwe entèpele nou. Jodi a, machann k ap, machann Panama a, machann k ap vann anba lavil la, yo tout ap fè defisi. Moun nou konn rele limena Panama yo, yo tout fè defisi jounen jodi a. Paske lè yo fin vann sa yo vann nan, e sa k fè lè w rive w al achte nan men yo, yo mande w chè pou yon bagay, ou pa gen pou plenyen paske efektivman, efektivman, yo menm yo pral achte dola a. Yo pral achte dola a. Ou konn sa k pi, ou konn, bon, gon sitiyasyon y ap rakonte m la. Ann di, ou genyen 10 milyon de goud nan yon bank prive la anndan peyi a. Men ou gon tranzaksyon ou bezwen fè laba. 10 milyon de goud wi. Ou gon tranzaksyon ou bezwen fè laba. Kounye a, kòm ou gen, kòm m fè depo lakay, m gen kont lakay bank lan wi. M ka vini, m di bon ok, to di jou, ban m li to BRH la, vann mwen kòb la to BRH la, pou m fè tranzaksyon de laba etan. Bank la di w non. Li di w non, w ap retire kòb la, pou yo vann li a to pa yo a yo menm. Radio Mega. Nan to pa yo a. Sa yo se de bagay ki dwe, se sa yo pou n travay, pou n travay. Se sa yo pou n reklame. Jodi a fò nou mande Jean Baden Dubois, ki se gouvènè Bank Santral la, eksplikasyon sou sa yo. Kòmsi nou tout kwaze men nou n ap gade. 1, nou prive de dola ameriken fanmiy nou voye pou nou. Se nan men yon grenn, se nan men yon gwoup moun l ale jounen jodi a. Nou prive de dola ameriken an ki ale nan men yon gwoup moun sèlman. Se yon gwoup moun. Jodi a, pou wè yon dola nan men yon moun, se yon moun ki sot laba a. Kòm li pase, li pase ak de twa dola, de twa mil dola nan bous li, nan malèt li, li rantre anndan peyi a, ou ka wè l vini ba w yon dola. Men, gen bann Ayisyen la, gen kèk tan yo pa wè dola. Depi nan mwa oktòb, yo pa wè dola a. Sa pa entèpele nou? Sa pa poze, nou pa poze tèt nou kesyon? Fò n poze tèt nou kesyon sou ansanm de sa yo. Se sa, se sijè sa yo ki dwe atire atansyon nou. Se pa sa entèl vle. Jodi a, ou wè, yo anonse 3 jounen. 3 jounen de mobilizasyon. Bon, m konn wè lè w rive nan mwa desanm, nou anonse trèv. Men nou nan semèn sent, e pa vre? Wi, semèn ki pral lan, se semèn sent. Apati de jedi la, gen anpil moun ou p ap wè anndan peyi a. Ou pral wè pwason trè chè sou mache a. Men anonse 3 jounen. 3 jounen! Menm pou legliz jounen jodi a. Menm pou legliz jounen jodi a. Nou pa gen, kòmsi, nou pa gen respè pou anyen anndan peyi a. Alò, pandan w t ap nan peryòd, nan semèn sent, semèn sent wi, semèn sent, epi w ta pral wè moun lanse manifestasyon, ou pral wè a Wòm, ou menm ki nan spò. Disi mèkredi tout match yo ap fin jwe. Tout match Koup Ditali, se sa? Calcio a? Tout match yo ap fin jwe disi mèkredi. Paske Italyen an p ap neglije. Li pa neglije vandredi sen li. Li pa neglije dimanch Pak li a. Li pa neglije l. Tout lòt aktivite, wi, ki kapab gen konsekans, ki kapab gen enpak sou semèn sent lan, w ap wè yo fini disi mèkredi. Yo fini disi mèkredi. Se pa di m di moun pa dwe manifeste, non, m pa la. Men mwen di nou gen de bagay ki plis, ki pi enpòtan pou nou menm. Ki pi enpòtan pou nou menm. Se de yo nou dwe pale. Se sa k fè n di tèt nou, nou pral parèt plis itil la a, boukante lapawòl. Oke, gen yon ansanm de sijè kòmsi n a pral inyore. Nou pral inyore. E nou k fòme lidè yo. Nan ba yo pale, vin rakonte tout bagay, epi yo se gwo lidè yo ye. Se gwo lidè. E nan Pòtoprens la, mwen di w depi yon nèg, yon nèg oubyen yon fanm pale nan radyo gon bagay l ap regle. Depi wè vin pran yon pozisyon nan radyo gon bagay vin regle. Pou oubyen kont. Ou menm ki pa konnen podyab, ou sèvi de kès de rezonans li, ou ba l pale. Ou ba l pale. Se pa t ap grav non. Pou bon nèg vin defann yon pozisyon pou oubyen kont, si pozisyon sa nan enterè peyi a. Se pa t ap grav. Pa gen anyen grav nan sa. Pa gen anyen grav ladan. Men jodi a mwen di nou, dola li preyokipe m mwen menm. Dola preyokipe m. Paske n pa wè l. Men jodi a se yon gwoup moun, se yon, m rive anfas la la yè swa. A kote nou la a, kote radyo a la, te gen yon moun k ap fete la, ou wè se moun yo sèlman ki nan plezi, ou wè se moun yo sèlman ki nan anbyans. Ou wè se sèl yo menm ki nan anbyans. Bon, kòm Moïse Jean Charles te di se li menm ki fè, en, yo te rele l nèg dola a, nèg manje a desann nan. E konsa yo te kòmanse ap rele l Okap-Ayisyen. Wi, yo t ap di ban m lèt Moïse Jean Charles la. M panse sa! Fò n soulve konsyans sitwayen yo. Ou wè sa? Tout moun ki vle rantre ladan, mwen menm m pran angajman nan Boukante Lapawòl pou m ban n pale de li. Paske sa li enpòtan pou nou menm. Sa li enpòtan pou nou menm. Gon bann nèg la, yon bann nèg la, yon bann nèg ak fanm la k ap kite Ayiti pou al envesti la, lakay vwazen. Pou y al envesti lakay vwazen. Paske lè w rive Sendomeng, pa gen plizyè to. Si yo voye kòb la pou ou, yo di se 59 goud peso dola ye, 59 peso pou yon dola, se la w ap jwenn tout moun ap koube anba desizyon an. Men isi a chak moun gon pri. Ou rive ayewopò gon pri. Hein? Ou rive ayewopò gon pri. Ou ale bò lari a gon, ou rive bò plas Senpyè la gon pri. Ou ale nan bank sa a, li gen to pa li. E li limite w. Ann gade sa a. Ann gade sa a. Ann gade sa a pito. E menm fasilite yo fasilite w pou yo fè depo a a distans pou ou. Li konn pran yon jounen wi, pa janm, li, kòb la pa janm moute sou kont la wi. Li konn pran yon jounen wi. Li konn pran yon jounen lajan pa janm moute sou kont lan. Men kisa nou vle di m la? Sa yo pa dwe enterese nou, sa yo dwe konsène nou. Se sa yo ki dwe konsène nou. Sa yo dwe vini avan tout mouvman yon nèg ap fè, k ap di w, k ap di aba Jovenel Moïse, san ou menm ou pa menm konn, ou pa menm konn pouki. Pandan w gen pwòp pwoblèm pa w wi, nèg la ap di w ede m rezoud pwoblèm sa a mwen menm. Fanm nan ap di w ede m rezoud pwoblèm sa a. Pandan ou menm ou gen pwoblèm pèsonèl pa w la, ou gen bout bwa pa w la k nan je w. E nou pap ka aneyanti klas mwayèn nan nèt non. Paske y ap leve kanpe yon jou. Nou pap ka aneyanti yo non. Yo deside kanmenm. Yo pap kwaze men yo toutan. Yo pap kwaze men yo toutan. Yo pap kwaze men yo toutan. Sa vle di, nou gon pakèt moun k ap redi laba, k ap voye ti tchotcho pou fanmi yo ann Ayiti. Depi anwo nou kenbe kòb la. Nou n ap regle afè nou avè l. Men, pakèt moun sa yo, lè yo bezwen yon bagay, se apre anpil peripesi pou yo jwenn sa yo bezwen an, nou p ap ka fè yo sa. Oke? Nou p ap ka fè yo sa. Nou p ap ka fè yo sa. M panse sa yo, se de sijè ki ekstrèmeman enpòtan pou nou pale. E vrèman, nou wè Patrick Alexis ki, m panse ki te enterese a dosye sa yo. Patrick Alexis, bonswa, kòman w ye? Cher Ismaël Valestin, bonsoir. M salye tout oditè, tout oditris Boukante Lapawòl. Se toujou yon plezi pou mwen e m felisite w pou jan mwen w ap abòde kesyon klas mwayèn nan, pou jan w ap abòde kesyon pwoblèm ki genyen nan kesyon ekonomi nan peyi a. E sa fè m plezi pou m kapab patisipe avè w nan kesyon konsyantizasyon pou montre tout moun dezòd ki ap fèt, pwoblèm ki gen la. Sètènman w t ap tande e ann avanse. Wi, m t ap tande w e m vle ajoute pou ou nan yon peyi ki genyen 3 pousan moun ki gen tout richès peyi a. 3 pousan moun. E nan 3 pousan moun sa yo ki gen tout richès peyi a, moun yo pa moun sa yo pa moun peyi a. Sa vle di yo pa fèt nan tè a vre. Se moun vini. Yo pa Ayisyen natif natal. Gen 7 pousan moun ki ap viv sou aparans. Sa se moun k ap travay yo, ki gon ti djòb. Se moun ki gen sa yo rele gen RAV4. Se moun ki kapab peye yon kamyon dlo, ki kapab achte yon galon dlo 30 dola, ki gen invètè, ki ka peye yon lwaye, ki gen dyaspora k ap voye kòb pou yo. Sa ba w 10 pousan ototal. Gen 90 pousan moun ki rete k pa gen anyen nan men yo, ki pa gen rele, k pa gen reponn, ki pa gen way. E m panse moun sa yo, se pou nou, se pou yo n ap pale la. Menm si n ta fè w monte nan 7 pousan an, si w gade byen, sa k te rete pou popilasyon an, se dyaspora a k t ap ede Ayisyen. Dyaspora a, nan yon sètèn mezi, chak fwa l travay, an wikenn, chak 15 jou, oswa chak mwa, oswa chak semèn, li voye yon 50 dola. Se dyaspora sa k patisipe nan ekonomi ki bay yon bourad, paske nou anfas yon Leta depi kèk tan ki pa regle anyen pou popilasyon l, ki pa gen okenn pwogram sosyo, ki pa gen okenn pwogram de devlòpman de zòn oswa pwogram de devlòpman kominotè ki pou sibveni a bezwen popilasyon an. Sèl sa n te rete se dyaspora ki ap ede, ki ap bay yon bourad. Byen ou mal, dyaspora a enpòtan e itil. Men, egzanp 1000 dola w sot pran an, se ladan l mwen vle rete. Kòman w konprann moun nan sanble kòb li antre nan sòl pandan li lòtbò, kèlkeswa peyi l ladan l lan, li sanble kòb la l voye isi, swit a yon demand fanmi l lan fè l. Lè l rive, dabò yo di l yo pa ka ba l dola jan yo te voye l la, apati don sikilè k te soti. Sikilè sa an favè sèlman moun ki gen mwayen yo, e l pa an favè moun 90 pousan an. E moun ki gen mwayen an, yo nan 3 pousan an. Sa di sikilè a ede yo. Ede yo nan ki mezi? Kote ke lè yo pran kòb la a 78, lè yo menm y al revann li, yo vann li a 103, 105 jodi a. Yo fè sa yo rele yon gen de chanj. Sa vle di rapid yo gentan fè yon kòb ankò. E moun ki ta dwe leze, yo ta dwe kreye yon politik de konpansasyon paske l gen pwoblèm, li an reta nan tout sa l ap fè pa rapò a ekonomi l, pa rapò a bezwen l, se li ankò yo penalize. Se li pèdan. Moun nan resevwa 78 goud. A 78 goud kounye a, kòm li pral peye kay la, ou te di 100 goud, li chanje l a 103 goud. Fò l al chache 25 mil goud pou l mete sou kòb la. Kounye a, ann ale pi lwen. An nou fè egzèsis sinik. Li pa ka jwenn 25 mil goud la, se yon ponya l al pran pou 25 mil goud la. Ou wè sa k rive l? Èske ou konprann sa k rive l la? Li l te resevwa 1000 dola. Li resevwa kòb kay la. Li resevwa kòb kay la. Yo pa ba li l an dola. Paske dola pa sanble l ankò. Se konsa pou n pran l. Paske yn fwa ke yo retire dola nan men malere, malerèz, li pa sanble w. Li pou yon kategori de moun. Li pou yon gwoup de moun. Yon gwoup de moun sa an minorite. Ou pa wè se eliminasyon total e dirèk de yon klas moun ki an majorite o pwofi de yon minorite ki pa moun peyi a? Èske yon peyi ka devlope konsa? Èske yon peyi ka avanse konsa? Kijan yon peyi pral fè avanse? Lè w la, ou rele tèt ou Leta, w Leta pou sibveni a bezwen popilasyon, pou chanje kondisyon lavi yon popilasyon, olye w chanje l, se redwi w ap redwi l, se diminye w ap diminye kondisyon vi popilasyon an. Men devan tout sa yo, Patrick Alexis, ki konpòtman sitwayen yo dwe afiche? Bon, konpòtman sitwayen dwe afiche, se kanpe, leve kanpe. Men lè w ap leve kanpe, fò w kanpe kote pou kanpe a, fò w pa al kanpe kote moun vle w kanpe a. Non, fò w kanpe kote w dwe kanpe a. Kote w dwe kanpe, kote enterè w ye a. Kote w dwe kanpe a, paske dèfwa moun yo pa al devan vrè sib yo vre. Paske sa pou n konprann nan kesyon mezon transfè a, gen de moun se sou ajan yo ye. Wi. Ou konprann? Wi. Gen de moun se yon biznis yo genyen, yo gen yon shop epi yo mete yon, yo mete yon antèn e yon mezon transfè ladan l. Wi, se pa pou, se pa pou moun sa anpil fwa mezon transfè a ye. Se yon ti komisyon l ap fè. Wi, wi. E bon ke l pa ka fè ankò. Wi. Wi. Donk, jodi a la, ou gon, ou anfas yon Leta ankò k ap apovri popilasyon l, mete l nan plis mizè. Paske bagay yo pa regile. Si la loi était une pour tous, pa t ap gen pwoblèm. Men nan yon mache ou pa ka gen 25 to. E sèl 25 li ye? Non, lè m di w 25 to a, sa vle di maten ou ka jwenn to sa, apremidi sa w jwenn yon to, suivan montan w genyen an gon to, suivan sa w ap chache a gon lòt to. Wi. Paske sa pou, sa pou n retounen ladan l, Jean Ismaël Valestin, ann retounen kote ke moun nan oblije chache 25 mil goud pou l konplete kòb kay la, pou l jwenn 1000 dola l te bezwen, l pa jwenn li, epi se yon moun k ap bay yon ponya. L oblije pran ponya sou kòb pa l ke l te deja, ki te vini inisyalman, ki te vini pou li a. Se grav. Ankò, mèsi anpil Patrick Alexis. N a pale ankò. Se mwen k pou remèsye w pou Vwala. opòtinite sa w te ban Dakò. Vwala. Patrick, dakò. Patrick Alexis, nou t ap pale avèk la, men pa de moun non k ap k ap reyaji avèk nou. Pa egzanp la, gen yon reveran la ki fè n konnen la, Okay, se 60, alò se 92 goud pou yon dola ameriken. Okay se 92 goud pou yon dola ameriken. Gen anpil anpil moun k ap reyaji avèk nou la. Gen de dyaspora, alò gen de ayisyen k ap viv laba ki ta swete yo menm tou yo plase de mo. Men nou pral pran poz la, se lè n tounen petèt wi, moun ki vle di de mo sou kesyon dola a, m panse sa li vrèman, li vrèman enpòtan, li vrèman enpòtan. E tanpri souple, E m pa konn si nou wè sa, gen anpil moun lè yo kidnape, eskize m wi, m di sa, yo mande yo dola, dola, dola yo mande yo, dola yo mande yo, m panse sa yo, se yo pou n pale, m panse se sijè sa yo ki enpòtan pou lasosyete. Dezyèm pati a, Garry Henry ap avèk nou, ann pran poz n ap tounen. Ici, au cœur de Pétionville, Haïti, faites l'expérience de l'unique casino El Rancho. Venez. de Pétionville, Haïti. Faites l'expérience de l'unique Casino El Rancho. Venez en tant que joueur, repartez en tant qu'ami. El Rancho Casino Haïti, créez-vous des moments inoubliables. Ici, au cœur de Pétionville, Haïti, faites l'expérience de l'unique Casino El Rancho. Venez en tant que joueur, repartez en tant qu'ami. El Rancho Casino Haïti, créez-vous des moments inoubliables. Yo! Bèk Repiblik pa yon jwèt, nigga. Ou mèt di yo sa, men e si yo vle. Vil la gen mèt. Freevens, HHP. SZ Winner enparab. Turn up, turn up, turn up, gang. Vil la gon sèl mèt li rele Miskaden. Depatman gon sèl mèt li rele Miskaden. Depi lè l vin isit gade bòt ki lase. Tout moun ap plenn nan kè pèsonn pa ka fache. Ou di w ka kraze brize mache fè sa w vle. Manti w fè. Rale zam ou tire paske vibe ou monte. Manti w fè. Ou te mèt majistra depite senatè. Mèt tande peyi lòk Miragwàn se lapè. Tout boutèy gen bouchon, tout moun gen mèt ke yo. Tout moun ki te panse isi, pa gen gran mèt ke yo. Sa k te mechan pase gèp vin pi dou ke matyas. Pa tande Magali e m pa wè Amatas. Sa k panse l te asye tankou bèl fonn. Tout sa k di ratifye l pa pè pèsonn. 17 oktòb pa yon jwèt, Miskaden jiska 17 depi tan, depi 15 pa wè kè tonn. Priyè a monte, gad tande soupi m yo. Pa tande detou anba fòm, pa tande safiko. W oblije poze w si w pa vle l sakrifye w. Depi Miskaden met pye isi, chalon dous kou siwo. Chamo tounen mouton, bèf tounen kabrit. Match la chanje faz e Miskaden kabit. Chamingo 7 fevriye, dènye kout kle. Y arete li ne m wè BVG lang li koupe. Jou m wè yo m konte, lavi pa fè kado. Ti Henry panse l asire o l gen Deni kado. Vil la gon sèl mèt li rele Miskaden. Depatman gon sèl mèt li rele Miskaden. Depi lè l vin isit gade bòt ki lase. Tout moun ap plenn nan kè pèsonn pa ka fache. Ou di w ka kraze brize mache fè sa w vle. Manti w fè. Rale zam ou tire paske vibe ou monte. Manti w fè. Ou te mèt majistra depite senatè. Mèt tande peyi lòk Miragwàn se lapè. Ti mesye poze tande. Kòm nan pouri gen fòs sou bannann mi. Na kite l pou n vin pran m. M konnen nou. Antouka, revoke ou pa, transfere ou pa, non l ap ret grave nan listwa vil sa. Polis nasyonal la, bon travay la pa fasil, respè. Ti mesye Simo yo, ban nou love la. Ici, au cœur de Pétionville, Haïti, faites l'expérience de l'unique casino El Rancho. Venez en tant que joueur, repartez en tant qu'ami. El Rancho Casino Haïti, créez-vous des moments inoubliables. Yo! Bèk Repiblik pa yon jwèt, nigga. Ou mèt di yo sa, men e si yo vle. Vil la gen mèt. Freevens, HHP. SZ Winner enparab. Turn up, turn up, turn up, gang. Vil la gon sèl mèt li rele Miskaden. Depatman gon sèl mèt li rele Miskaden. Depi lè l vin isit gade bòt ki lase. Tout moun ap plenn nan kè pèsonn pa ka fache. Ou di w ka kraze brize mache fè sa w vle. Manti w fè. Rale zam ou tire paske vibe ou monte. Manti w fè. Ou te mèt majistra depite senatè. Mèt tande peyi lòk Miragwàn se lapè. Tout boutèy gen bouchon, tout moun gen mèt ke yo. Tout moun ki te panse isi, pa gen gran mèt ke yo. Sa k te mechan pase gèp vin pi dou ke matyas. Pa tande Magali e m pa wè Amatas. Sa k panse l te asye tankou bèl fonn. Tout sa k di ratifye l pa pè pèsonn. 17 oktòb pa yon jwèt, Miskaden jiska 17 depi tan, depi 15 pa wè kè tonn. Priyè a monte, gad tande soupi m yo. Pa tande tèt ou anba fòm, pa tande sa fiko. Ou oblije poze w si w pa vle l sakrifye w. Depi Muscadin met pye isi, chalon dous kou siwo. Chamo tounen mouton, bèf tounen kabrit. Match la chanje faz e Muscadin kabit. Chamengol 7 fevriye, dènye kout kle. Y arete li ne mwen BVG lang li koupe. Jou m wè yo m konte lavi pa fè kado. Ti Henry panse l asire o l gen Denis kado. Vil la gon sèl mèt li rele Muscadin. Depatman gon sèl mèt li rele Muscadin. Depi lè l vin isit gade bòt ki lase. Tout moun ap plenn nan kè pèsonn pa ka fache. Ou di w ka kraze brize mache fè sa w vle. Manti w fè. Rale zam ou tire paske vibe ou monte. Manti w fè. Ou te mèt majistra, depite, senatè. Mèt tande peyi lòk Miragwàn se lapè. Ti mesye poze tande. Kòm nan pouri gen fòs sou bannann mi. Na kite l pou n vin pran m. M konnen nou. Antouka, revoke ou pa, transfere ou pa, non l ap ret grave nan listwa vil sa. Polis nasyonal la, bon travay la pa fasil, respè. Ti mesye Simo yo, ban nou love la. Esdras Sound Studio. Ici, au cœur de Pétionville, Haïti, faites l'expérience de l'unique casino El Rancho. Venez en tant que joueur, repartez en tant qu'ami. El Rancho Casino Haïti, créez-vous des moments inoubliables. Ici, Sonic on the track. Yo! Bèke Repiblik pa yon jwèt, nigga. Lapawòl nou wè, bon, afòs gen moun k ap ekri n la a, ban m bay, ban m bay, ban m, ban m, ban m resevwa, ban m pale avèk kèk oditè, si w vle, piske yo anpil k ap echanje la a avèk nou sou kesyon dola a, e gen nan yo k ap menm bay defisi ke yo fè. Yonn ki eksplike m. Sa se yon oditris ki eksplike nou, e li gen antèman, yo voye 7000 dola, 7000 dola, se 7000 dola, e sa l vle di a, eben, lè yo chanje kòb la, apre planifikasyon fineray la, kòb la yo voye nan mòg la, li manke, ban m gade, e trè rapidman, se yon bann, yon bann mesaj konsa, yon bann mesaj konsa de moun ki gen pwoblèm avèk kesyon dola a, oke, jan l fèt la, e jan l fèt la. E sa m kwè se yon sitiyasyon pou nou vit rezoud wi. Paske si nou pa rezoud li byen vit, e m wè danje. M wè danje. Oke? Mwen wè danje pou li. Mwen wè danje pou li. An n di pil pakèt moun sa yo, pil moun sa yo, bon, yo p ap janm fè l. M pa kwè y ap janm rive la. Men kanmenm, gen grèv. Gen grèv. Oke? Konn gen grèv. An n di yon jou, moun sa yo deside di, bon, oke, n ap fè yon semèn nou p ap voye yon goud ann Ayiti. Donk, w ap konprann sa sa vle di. Oke? Nou voye, nou voye kòb pou antèman k ap koute nou 7000 dola ameriken. Ou konnen yo chanje li, nou pèdi 4500 goud. Oke? Konprann sa l di a, yo voye lajan. An n di fanmiy nan rele moun nan k laba a, li di men konbyen kòb y ap bezwen pou fè fineray la. Moun nan, yo pa voye kòb la jis non. Yo voye kòb pou antèman k ap koute 7000 dola ameriken. Mòg, sèkèy, bay chèz ou pral bay, yo pa, kòmsi yo pa voye kòb la jis non. An n di yo di se, an n di yo di se 5000 dola ameriken antèman ap koute. Men moun yo voye 6000 dola, yo voye 7000 dola. Malgre sa, lè kòb la chanje, l manke 4500 goud. Kòb antèman manke 4500 goud. Ou konprann yon moun ki gen antèman epi, yon moun ki gen yon antèman, epi kounye a l pral nan prete. Se sa yo rele apre dans tanbou lou a. Sa vle di se yon pwoblèm pou nou rezoud rapid. E pou nou rezoud li, si n pa rezoud li byen vit, paske nou pale, dyaspora yo ka ban nou ti sanksyon trè rapid. Yo ka ban nou li. Ban m, afòs jan m di la mwen gen moun k ap, ki enterese a sa, e ban n ba yo chans pou pale. 305 677 05 25. 305 677 05 25. 46 94 20 20. 46 94 20 20. Se 2 nimewo sa yo sèlman, sèlman n ap kapab rele, e piske nou wè n ap echanje vrèman, nou moutre preyokipasyon nou pa rapò a jan lajan an ye a. Ann ale, 305, bonswa. Bonswa. Bonswa, msye. Bon, kòman w ye Ismaël, n ap kenbe? Enben, nou la n ap batay piti piti. Bon, wi, nou oblije batay wi paske bagay la, se fò nou batay wi. Bon, lavi se yon konba. Monchè, m ankouraje w. Bon, monchè, m ap koute w depi Rhode Island. Mèsi. Long Island. Bon, monchè, alò, Rhode Island, pa Long Island non, Rhode Island. Ok, dakò. Rhode Island, mèsi. Rhode Island sitye ant New York e Boston. Ok, dakò. Bon, monchè, mwen menm se yon bagay m ap plenyen pou li lontan koze kòb sa a. Ismaël, èske w kwè se yon bagay ki posib? Alo? Wi, ou mèt pale, wi, non, ou mèt pale. A bon, ok, ok. Èske w kwè se yon bagay ki posib pou w pran, w achte yon machin, yon Mercedes? Epi ou ba yon batiman pote l pou ou, pote l bay Ayiti pou ou, epi lè l rive se yon fo bagay. Èske bay machin mwen an? Li pa bay machin mwen an. Mwen renmen de menm tou, mwen pa ka voye yon kòb, voye yon kòb an ameriken pou moun Ayiti. Mwen peye negosyo sa pote l pou mwen. Men fò m gen yon kòb, fò m gen yon kòb ameriken nan. Wi, an prensip. M peye pote l, yo pa rann mwen sèvis, ou konprann? Paske m peye w pou pote yon bagay pou mwen, pou bagay la rive an bòn e di fòm jan m te voye l la. Wi. Paske m peye w pou sa. Donk, mesye, nèg yo pran pèp ayisyen pou yo mare. Mwen pa gen ni pou bwa avèk Jovenel. Men yon sèl bagay m ap di nèg sa yo, Ismaël. M kwè yo li nan gwo liv, m pa konn pou Jovenel. Yo pa menm di yo pa li nan gwo liv. Men sèlman, Ismaël, si w wè sa Bondye pale, sa Bondye di nan liv Detewonòm pou moun k ap kase men moun konsa, Eeyy! M regrèt m pa di bagay sa, m ta li sa pou sa ta tande. Kisa Bondye rezève pou moun k ap kase men moun konsa? He! Antouka, li lè li tan, antouka m byen kontan e nou fè emisyon sa a la mesye. Paske kòm nou menm se vwa e zòrèy pèp la nou ye, m byen kontan, m byen kontan emisyon an. Antouka e chapo bonswa paske se nou k pou ede pèp la wè klè. Mèsi anpil. Mèsi anpil paske w te rele. Mèsi anpil. 305 bonswa. Alo bonswa. 305 bonswa. Alo bonswa. Alo. Wi bonswa. Bonswa oditè. Bonswa, wi non ou mèt pale. Ah m ap tande w depi Grandans. Grandans ann pale. Oditè pa avèk nou, an nou ale 305 677 05 25. Bonswa. Bonswa Ismaël, bonswa, felisitasyon. E m ap salye tout moun k ap tande la. Ismaël, dosye w ap eksplike a bèl, Men kòb la ki pi grav nèg yo ap fè dyaspora a nan bank. Premyèman, m ap eseye fè yon wire transfer pou m gen yon kòb Ayiti pou m fè yon travay. Bò isi a yo chaje m frè. M ap depoze kòb nan kanè m, kounye a nèg yo chaje m frè. Lè m mande frè a pou m sa l ye, se pou print papye. E pa sèlman frè sèlman nèg yo chaje w, nèg yo chaje w pa enterè. 1 pou 70 sou chak grenn dola w voye. Pou yo pran papye, pou yo print papye pou yo resevwa lajan pou mete sou kanè w. E sa k di ladan l ankò, lè w al pran kòb la gen yon kantite w ka pran. Se di ke pa gen anyen k ap desann. E nèg yo fè sa yo vle. Kòman w imajine w pou pran sou chak grenn dola mwen voye Ayiti, ou pran 1 dola 70 pou kisa pou print papye e m deja peye frè entènasyonal deja. 1 dola 50. Non plis m peye dola 50 lan. M pa peye frè, m deja peye frè nan bank lan deja paske yo rele l wire transfer, m peye frè a e frè a li konstan. Yon jou jan yo t ap voye 100 mil dola, li 45 dola ameriken. Sa sèlman, yo monte w taks state la, yo monte w taks bank lan. Lè w rive Ayiti, nèg yo takse w dola 50 nan lè pou yo sou chak grenn dola, yo chaje w 1 dola 70. Se di nèg yo mete w nan pozisyon pou pran nan goud voye achte ankò. Monchè, mèsi bokou. Mèsi. Se konsa m te pase pou m te fè, pou m te fè opinyon pa m pase. Mèsi, mwen menm tou. Mèsi. 305, bonsoir. 305 677 05 25, bonsoir. Alo? Wi, bonsoir. Frè m, kòman nou ye? Enben, nou la n ap batay. Monchè m kontan pou emisyon an. Sa fè m plezi anpil. M salye w ou menm Guerrier Henry pou si bon travay sa. E monchè m te vle di yon pawòl wi men pa konsènan egzakteman de kòb ameriken k ap bay pwoblèm nan peyi a. Ann ale, menm si se pa sijè a, ann ale byen vit. Monchè men youn nan bagay m konstate e sa fè m plezi pou m pale nan radyo a. Youn nan bagay m ap konstate dènyèman m te rele sou yon radyo stasyon sè nan kapital la la, monchè nèg yo voye m anlè yo pa atrap mwen. M vin reyalize yon bagay, peyi Dayiti divize tèlman yo fè konprann ke gon pati ayisyen, gon lòt gwoup ayisyen, gon lòt gwoup ayisyen k ap se kòmsi nou tout diferan. Kòman w ta vle m ap swiv jounen jodi a, gen radyo. Ou pa ka rele sou li. Depi w rele sou li, ou pale yon jan de peyi a la, li ap voye w ale, ou pa ka pale. Men la fè w konprann ke ou se swa phtk oubyen ou se lavalas duvalier, m pa bezwen konnen. Ou pa zanmi m, m pa zanmi w. Nou anvi touye lòt. Monchè, mesye m renmen nou paske analiz n ap fè yo tèlman klè. M sispèk, ou wè mwen menm m ouvri radyo m lakay mwen, menm pitit mwen ap tande emisyon nou. M deteste lè nèg yo ap pale nan radyo, ap antre nan manman moun, antre joure moun, di moun tout kalite betiz. Gen radyo m konn ouvri la, se fèmen m oblije mande fèmen l. M pa tande radyo sa paske pitit mwen pa ka tande bagay sa yo. Sa se youn nan bagay m ta swete nèg yo konprann byen nan sosyete a, paske peyi a pa pou yo sèlman, sosyete sa gen tout moun k ap tande radyo ladan l, pou yo sispann di betiz, joure prezidan, joure moun, se pa sa k ap chanje peyi a. Mèsi, Bravo mesye. mèsi anpil paske w te rele. Mèsi anpil. Alo, bonswa. Bonswa Ismaël Palestin. Kòman nou ye? Nou trè byen e lespri byen dispoze e m ap eseye gade yon bagay pou m wè nan ki nivo enkonpetans pouvwa Jovenel la malgre tou sa mwen stil toujou rete e m toujou rete sou desizyon m fò l fè 5 an. Mande kote desizyon sa yo sòti ak ki planifikasyon ke yo sòti. Jodi a la, yon nèg gen yon machin w ap chaje, w ap al chache bagay la pou voye chache bat lavwa Ayiti, nèg yo just rete yo pran desizyon, pa voye anyen nan machin. E pa voye anyen nan machin, ou ka voye yon machin lib, e sè ke mache, mache chi, se yon bagay byen planifye. Alò, petèt, ou menm ou gen dwa pa ladan, men yo estime, bon alò, se mwen wi k ap fè Espri m travay. Anpil, anpil, anpil zam k ap rantre anndan peyi a, yo vini nan machin. Petèt ou gen dwa pa ladan ou menm, men gen anpil lòt Ayisyen parèy nou ki fè l. Li pa sa vre, Ismaël, m pral di w. Ismaël, Ou konnen moun nan pa ka parèt avèk yon brat, li di se yon brat zam l ap voye Ayiti. Y ap mande sa pou l fè l. Ismaël banm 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 baw ti anekdòt tou piti. E mache la chine nan e pran mache Ayiti a pou li, gwo gran nèg yo gentan okipe mache a. Yo jis pa bay okazyon pou yon moun gon ti machandiz la chine antre Ayiti. Se sa sèlman li ye. Gen dè milyon dola bagay ma nèg ap achte la al lage Ayiti la, yo pa kite malere achte yon 10,000 dola, yon 15,000 dola bagay vin met sou mache a tou. That's it, pa gen anyen ankò. Nèg yo si se pou zam, nèg yo pap vle bloke zam, si nèg yo te vle bloke zam, nèg yo tap arete 2 moun epi zam nan pa tap antre ankò. Nèg yo tap kloure 2 moun, nèg yo tap kloure 2 moun kap antre a zam, yo tap, paske chak zam ki vini konbyen moun yo arete? Kras moun, nèg yo pa gen pwoblèm zam lan vre e pa sa li ye. Nèg yo planifye yo, sektè gon sektè kap antre avèk, kap antre avèk pwodwi sa yo, kounye a nèg yo antann yo, ti malere pa ka pase ladan l. Paske lè l pase Etazini la, l vini Ayiti, l vin nan machin, ou pa dedwane l prèske. Pito yo te fè moun peye taks pou li, men olye nèg yo te tou koupe sa nan men malere. Nèg yo, mwen menm, tout sa Jovenel ap fè yo, mete taks sou èpòt, mete tout bagay, m toujou rete kwè si Jovenel pa ale, afè voye ale a sa fini Ayiti, pwen ba. M jis rayi sa k anfas li yo, sa k anfas li yo m pi rayi yo, men m ap di w sa menn, pou mwen menm si pèp ayisyen ap reflechi, ekip phtk a sipoze pran kanè klè Ayiti afè eleksyon moun sa pa bezwen tounen nan eleksyon paske moun sa yo sa yo fè a peyi a la denyè rès ti tan sa m wè Jovenel enkonpetans Jovenel pran pakèt nèg pa eklere mete nan pouvwa. yon pakèt minis jistis pa eklere, li pa chita sou kras. Nèg yo pa chita sou anyen, anyen Ayiti, peyi a, nèg yo pa gen kontwòl anyen, peyi a lage a li menm, peyi a livre a li menm, ekip PHTK sipoze tou pa janm tounen ankò, men 5 an, m ta swete misye fè 5 an won, ke l ka fè eleksyon, ke l pa ka fè, e Ayiti jan l ye a l pa ka al nan eleksyon. Mèsi anpil, mèsi anpil paske w te rele. Mèsi anpil. 305 677, bonswa. Bonswa, Ismaël, kòman w ye? Bonswa. Wi, wi. Monchè, m kontan ou ban m pase. M trè kontan de sa. Kite m vini dirèkteman de kisa ki preokipe m, se yon gwo pwoblèm li ye nan moun k ap voye kontenè ann Ayiti. M pa ka konprann ke yon prezidan fè yon deklarasyon, li fè konnen ke tout bagay sipoze an goud nasyonal. E eskize m rele w de Boston tou. M rele w de Boston. Donk, m pa ka konprann kijan fè yon kontenè k antre nan dwàn, lè w al nan seaboard oubyen kèlkeswa konpani bato an, gen yon seri de frè jenero, yo fè w konnen an dola pou w peye l. Ou genyen yon 660 dola pou w peye an US. Apre sa, lè w fin fè tout pwosès dwanye yo, ou gen yon lòt 300 e pase ankò, 320 ou 380 dola pou w peye ankò an US. Moun nan egzije w peye yon to, epi non sèlman sa tou, mesye sa yo monte frè yo nenpòt lè yo vle, pa gen pèsonn pou di anyen pou nou an Ayiti. Sa di ke pa gen okenn ki fèt pou fason ke dwàn ap fonksyone an Ayiti. Mesye yo fonksyone jan yo vle. E ou gen dwa voye yon kontenè mwa sa, epi li pa pran yon lòt yon mwa ankò, gen yon lòt frè ki vin adisyone. Epi pèsonn pa janm kapab di anyen nan sa k ap fèt la. Sa k pase paske konnen nan nou menm k ap viv nou vin tèlman egoyis, sa di ke zafè yon lòt. Men pwoblèm lan pa ka kontinye konsa pou yon konpani etranjè ap fonksyone ann Ayiti, li mande pou peye l an dola e pèsonn pa ka di yo anyen. Donk li pa posib. Li pa posib. Donk, m ta swete, m konnen Radyo Mega se yon radyo ki trè ekoute ann Ayiti, e m konnen gen moun k ap tande, moun serye k ap tande, e moun ki fè pati de pouvwa a tou. M ta swete yo jete yon koudèy sou sa. Mèsi byen. Mèsi anpil paske w te rele. Mèsi anpil. 305 677 05 25 46 94 20 20 se 2 nimewo sa yo nou kapab rele pou nou plase mo pa nou. 94 bonswa. Alo Omega, bonswa. Wi bonswa. Map tande w ba moukèt, te m di w, Izal m te kontan pou emisyon an ke m toujou ap fè la, lè m toujou tande son fan emisyon an m ye. Te m di nou, e pèp la pa manifeste nan sans li manifeste. Wè moun ki kenbe nou an otaj la e di Jovenel ap di ke tout bagay an goud yo. Monchè sèvitè se tout leta k pa bon menm. Sèl moun ki bon nan pati Jovenel la e pa moun m pa konnen non. Sèl minis sante e travo piblik la ki gon ti kras padonab ki an serye nan gouvènman sa. A wi Nadè. Wi se nan travo piblik wap travay? Non sèl li menm ki fon ti travay. Non eske se la wap travay eske se nan ministè sa wap travay? Non non m pap travay la m pa konnen moun sa yo menm. Ok. M pa konnen yo. Yon nèg ki konpetan, lè w bay fon travay li gon karaktè, li konn prezante l, li bon, l ap travay pou pèp la, li montre sa li fè. Men mwen sa, menm prezidan, men y ap pale de zam, y ap bloke dyaspora pou pa met malad. Bon, nèg yon bwat ka antre nan yon batiman pou kont li. Se yon moun ki mete l. Ok. Moun k ap resevwa l ankò, se pa yo, non moun nan ankò. Lè li resevwa l yo bay. Bon pran zam yo, ak tout katouch yo, ou pa janm kenbe moun nan. Si pa alye pouvwa, li se zanmi pouvwa. Èske w la? Si pa zanmi pouvwa, li se pouvwa. Si te opozisyon, mare l. Si te pouvwa tou, mare l. Se ou menm nou mete travay pou nou. Se pwoblèm sa m gen ak Jovenel. M pa di li pa fè 5 an l lan non. Men mwen m pase opozisyon e pa anyen y ap regle tou. Men nèg ameriken yo, kenpòt lè k ap moute dola ameriken, kenpòt lè, lè nou soti, n ap fè manifestasyon, anpil bagay y ap konn, y ap konn jòj. Paske pèp la gen yon lè pou li nève, li gen yon lè pou li move. Lè sa, piga yo di nan vyolans, paske nèg yo fè nou twòp. Bezwen 1000 dola ameriken la. E 1000 dola ameriken, 20 000 dola ameriken, 20, 100 000 goud yo mande pou m achte l. Èske w la? Pòtoprens lan la wi. Mèsi anpil. Mèsi anpil. 305, bonswa. 305, bonswa. Bonswa. Wi, tande n nan telefòn nan pito. Tande n nan telefòn nan pito. Ok. Bonswa, Ismaël. Bonswa. Mwen vle pale sou dwàn nan, paske jan mesye yo ap jere bagay la Ayiti, li pa bon menm. Isit, ou peye pou voye machin nan ale, lè machin nan rive Ayiti, nèg yo kraze machin nan. Lè y ap dedwane machin nan, bato a, yo kraze l, epi di se ou menm ankò ki pou peye l, pou peye ranje machin nan. Nou voye yon machin, nou voye yon machin an novanm an 2020 an la. Nèg, lè machin nan rive Ayiti, di machin nan rive depi sou yon semèn machin nan gentan rive. 28 novanm machin nan rive Ayiti. M al Ayiti tout espre pou m ka pran machin nan. Lè m rele nèg yo pou m mande èske machin nan rive, nèg yo di m non machin nan poko rive. Pandan ke machin nan nan pakin nan, nèg yo kite machin nan la nan pakin nan, yo pa janm di m si machin nan la. Nèg yo fè m peye prè de 20 a 23 mil dola pou m ka pran machin nan. Yo fè m peye pakin machin nan tou. Pandan ke machin nan te la, l chita la, nèg yo pa janm voye ban m machin nan. Apre sa, lè mwen m byen voye machin nan. Machin nan se Lagonav m ap voye l. Lagonav. Bon, Ayiti, tout nèg se chèf yo. Tout nèg fè sa yo vle. Nèg yo mete pri yo vle, yo fè sa yo vle. Pou yo pote machin nan Lagonav, mande m pou m peye 2000 dola. Apre sa, se mwen ki pou peye ankò pou yo anbake machin nan, mete sou batiman. Lè l rive Lagonav, mwen ankò pou peye, mete li atè Lagonav. Pou mwen, m pa fè sa. Paske si ou gentan chaje m pou pote machin nan, m pa kwè se mwen ankò ki ta sipoze retire kòb nan pòch mwen pou m peye pou yo mete li sou batiman, aprè lè li ankò peye yon lòt kòb ankò pou retire l, pou yo mete li atè li. Mèsi, m panse mesaj ou an pase. Mèsi anpil, oditè. Mèsi anpil. Ann ale nan 305 305 677 05 25. 305, bonswa. Alo, bonswa. Wi, bonswa. Wi, bonswa. N ap pran 5 apèl ankò, Jonathan Charles. Wi, bonswa. Wi, bon, antouka, m salye nou, m renmen emisyon an. M ap koute nou Kanada. Wi, Kanada. Montréal. Donk, bon, koute, se nèg Gonayiv. Nou menm kòm dyaspora, nou sibi anpil enjistis nan men gouvènman. Premye enjistis nou sibi, menm nan transfè voye machin. Lè w voye yon machin ki gen non kòm yon Mercedes, m voye yon Mercedes ale, si m pa gen bon koulwa politik, m pa dedwane machin nan non. Se yon koulwa politik mwen peye lajan wi. Malgre tou sa, gouvènman chaje mwen 150 mil goud sou taks papye machin nan pou yon Mercedes, yon Mercedes yo, dizel yo, pou l rive. Epi dezyèmman, m peye ankò anba. Dezyèm bagay nou sibi kòm enjistis, n ap viv nan yon peyi nou vin fè envestisman. Men nou pa ka viv avèk de men nou, nou pa menm gen sekirite. Si Leta ayisyen te ban nou yon biwo pou nou pase pou n achte yon zam legal, depoze pyès nou, nou t ap santi nou plis legal achte l legal. Bon kounye a, lè w pran yon zam tankou Ozetazini, yon 9 milimèt ki vann 200 dola. Lè w rive Ayiti, yo vann ou prèske nan 2000 dola. Se mache nwa k ap kraze peyi a. Otreman di, dyaspora li menm li pa gen okenn aksè aksesib pou l fè respekte dwa l e ni osi tou pou l chèche pwòp sekirite l. Kèlkeswa sa, se pa dyaspora ki voye zam nan ki koze peyi a pwoblèm. Se plito se moun ki an Ayiti k ap achte zam, de gwo zam, de gwo materyèl. Se de kago zam k ap pase Senmak. Gouvènman konnen 11 pami lan k ap vann zam ilegal la. Poukisa Jovenel pa mete gason nan senti li l arete? De lwen ou de prè, Jovenel Moïse gen yon asosyasyon ki mennen l an bon eta. Si l pa enterè l, li gen yon manifestasyon pou l fè valorize valè l epi priyorite o pèp la, a la sekirite. Si gen sekirite nan peyi Dayiti, nan 3 mwa sifi, peyi Dayiti t ap devlope ekonomi. Avèk kovid 19 la la, peyi lemond antye boulvèse ak kovid, ou wè si Ayiti te gen sekirite, konbyen envestisè k t ap vin envesti ann Ayiti? Nou fè peyi a mal, mesye Jovenel Moïse. Mesye Jouthe, èske w ap travay pou pèp ou p ap travay pou pèp? Mwen fatige nan peyi etranje, peyi m manke m. M vle peyi m. M ta renmen ke minis de la jistis la pou yo pou nèg yo mete tèt ansanm. Moun ki jij yo, poukisa yo pa ka met men ansanm pou yo sove peyi Dayiti? André Michel, tout moun, Youri, Latortue, tout moun met men ansanm, an nou sove peyi Dayiti. L ap yon byennèt ni pou mwen menm, ni pou pitit pitit mwen. Men si nou fin kraze peyi a, nou fin detwi peyi a, nou fè tout jenès la al repliye yo nan lòt peyi, al vann vi yo Sendomeng, al kouche pou lajan. Nou koupab mesye. Kèlkeswa lè gon revolisyon e lè pèp la tonbe nan revolisyon, m ba w garanti se yon raze konplèt l ap ye, pa gen youn k ap ret dipye. Ni pouvwa, ni opozisyon. Tout moun ap pèdi. E m pa ta renmen pou nou ta rive nan yon sitiyasyon konsa. Se poutèt sa mwen menm etanke yon senp sitwayen, e koute, si m di w konbyen dè milye dola ke w envesti nan yon peyi pou kreye yon sant ospitalye mobil nan tout 9 a 10 depatman ke plan avèk yon jèn medsen ki soti Kanada ki vin nan enstriksyon soti Ayiti, nou voye lèt envitasyon pou fòme, pou al itil peyi a, ke m ap ankouraje pou yo retounen nan peyi a, avèk Fidèl lopital Aken, yonn Okay, yonn Gonayiv, n ap fè dè envestisman, men pou nou rive mete sant dyaliz pou vin ede pèp la, men fòk nou genyen sekirite. Chak dyaspora ki vini se ti wotire l. Pou w achte zam ou pa ka jwenn zam. Mwen menm mwen ta renmen DCPJ fè yon jan pou nou. Mèsi anpil. Mèsi anpil. Mèsi anpil paske w te rele. N ap pran 2 apèl ankò, piske n ap rete nan dyaspora wi. 305, ok, 305 677 05 25. Alo, bonswa. Alo, bonswa Ismaël. Bonswa. M ap fè yon retwospektiv sou sa w te di oparavan an. Mwen wè ke ou pa kanpe sou li e m rete kwè se youn nan bagay ou te sipoze rete sou li menm lè w te fè 30 minit pou w ap pale de li. E lè w ap di ke kote ke jou ferye yo, nou gon jou senp ki rive, epi kounye a se lè sa nèg yo mete 3 jou manifestasyon. Bon, yo gen dwa sa, yo gen dwa sa yo menm. Kounye a, ou menm w ap fè chwa pa w la, èske w prale oubyen èske w pa prale, yo gen dwa sa. Non, anben ban m byen di w. Si yo gen dwa sa, nèg yo pa ayisyen. Fò tout moun ka gade paske opozisyon an. Yo tout pa katolik. Se bon, fè, semèn sent lan se pa yon fèt nasyonal. Bon, mwen di se pa yon fèt nasyonal, m konn sa m vle di a. Se yon fèt anpil katolik yo menm yo selebre. Wi, wi, m konprann menm lè nèg yo pa katolik, men omwen. An majorite se de layik ke yo ye, an majorite. Bon m eksprime m sa m ap di. Yon souverènte peyi, lè w ap pale de souverènte peyi, sou kisa l baze? Li baze sou jou ferye yo. Jou endepandans nou, ou konprann? Jou ferye ki pwouve ke peyi a se yon peyi, se sa k yon peyi. Men, lè ke kounye a la, se nan moman jou sa yo pou nou komemore 18 novanm, ou konprann, 14 fevriye, se tout jou sa yo ki fè, se tout jou ferye sa ki fè peyi a genyen yon souverènte. Men, lè nèg yo ap di ke yo se opozisyon demokratik, epi kounye a la, nan moman kounye a la, jou ferye sa yo senbolize yon pakèt bagay pou peyi a, se nan moman sa a e yo vle fè manifestasyon, yo konnen manifestasyon a kisa li egal, se tibilans. Ou konprann? Alò, si nèg yo t ap vrèman vre, sa vle di y ap goumen pou pèp ayisyen, e pandansetan tou y ap di konsa, y ap pwononse, yo deplore ladiktati. Sa vle di, jou sa yo, nèg yo sòt anpil. Yo pa ta ka sipoze yo ap deplore ladiktati, epi se nan moman sa kounye a la, y ap chache fè manifestasyon. E m ap koute yon pè k ap fè nan legliz, nan lopital jeneral. Misye li menm, misye di l pa politisyen, se pè. Men bagay sa fwase la kominote pwotestan tou, èske w konprann? Kounye a la pou wè nan, sonje byen, il fut un temps, lè nou te gen Ayiti pa nou an, jou sent sa yo, se kat nou te konn moute. Non, se gwo jou, se gwo bagay, gwo koze. Se an pè li te ye, èske w konprann? Wi. Alò, kounye a la, m pa wè nèg sa yo ap travay pou peyi vrèman vre. Nèg yo ap travay pou pwòp tèt pa yo, sa tout moun di. Y ap travay, opozisyon an kreye pou bezwen pa yo, pou bezwen fanmi pa yo. Se sa k fè men menm m pa ba opozisyon an kredi. men yo pa sòlvab. Paske yon kesyon ki sòlvab, li sipoze ka, fò li, fò l pa fò l pa inyore tout sa ki enpòtan nan yon peyi. Mèsi anpil. Se sa ki fè yon opozisyon. M pral bon, tande, m ap fin pale avè w. Pran opozisyon ki te an Frans lan, jile jòn. Gad ki lè yo sòti. Yo sòti chak dimanch oswa samdi. Sa se yon opozisyon ki demokratik e epi se opozisyon ki renmen peyi l. Men nèg yo pa renmen peyi l. E anplis tou, dènye bagay m ap di anvan w fèmen m, nèg yo gen anpil oditè la k ap rele e k ap, kòmsi la k ap deplore kote ke prezidan di m pa konnen dekrè yo bay kote ke machin k ap antre. Fò yo voye yo vid. Kounye a la, sa m te ka di avè sektè dyaspora a, si nou renmen peyi a vrèman, prezidan an m pa konnen moun ki di l li a, li gen dwa mal di l, paske prezidan an te sipoze anvan l bay dekrè sa a, li ta sipoze kounye a la fè yon apwòch pou l fè moun yo konprann ke se pa dwa nou m ap vyole, n ap fè l pou yon ti tan, an konprenan ke paske gen ensekirite, paske nou bezwen gen kontwòl ensekirite a, pou yon ti tan apre tout bagay ap vin nan nòmal yo ankò. Men, si se yon Ayisyen ou ye, ou wè kòman bagay yo ye anba, ou pa sipoze ap rele nan radyo pou ap deplore yon desizyon k ap bon pou lanasyon. Se sèl sa m bezwen di. Mèsi anpil. Ou konprann? Mèsi. Mwen se Ayisyen, men m ap voye machin Ayiti, m konnen desizyon sa a, prezidan an pran, laprezidans, bon di nou, pouvwa a pran an, l ap bon pou peyi a. Se pa pou mwen l ap bon sèlman. M konnen, m konnen li p ap ka rete konsa. Li p ap ka rete konsa, gon yon jou, gon yon lè, tout bagay ap vin nan eta nòmal yo. Men, moman nou gen la, kriz nou gen la kounye a la, si prezidan an li menm, l ap chache pou l, konprann, chache yon jan pou l kontwole sitiyasyon an, yon moun ki nan dyaspora pa ka di konsa, non, sa pa sipoze fèt konsa, men kijan, men kijan. Se pa paske nou tout renmen Ayiti. Èske ou konprann? Se sa m ap di. Mèsi anpil. Mèsi anpil. Mèsi anpil. Nou pa pran apèl ankò, Jonathan Charles. Nou pa pran apèl ankò. E, ou konnen, nou gen 2 zanmi la nou pral resevwa la. Oditè a atire atansyon m la, paske mwen menm mwen te kiwo. Te m salye prezidan kou de kasasyon an ki se yon ansyen kiwo. Se li menm ki inisye kouran nan vil, alò kiwo nan vil Senmak. N ap pale de Mèt René Sylvestre. Demen dimanch lan se pral, sa ap dimanch Ramo. Se sa? Demen dimanch lan, sa ap dimanch Ramo. Dimanch avan dimanch Pak la, se dimanch Ramo. Se dimanch Ramo. Oke? Men, m raple m lè m nan kiwo. Se yon bèl bagay, wi, kòmsi. M pa konnen se paske m se katolik. Depi m leve. M wè m anndan legliz katolik. Jou vandredi sen sa a, pral gen posesyon. Kòmsi tèl katolik nan tèl zòn, pi bèl dra l genyen an, pi bèl tab li genyen an, se avèk li fè stasyon. Paske, katriyèm stasyon l ap li anndan legliz, katòzyèm stasyon an, l ap li anndan legliz la. Men posesyon ap soti ann di l ap soti Dèlma. Ann di l ap soti Dèlma 24 pa egzanp. Radio Mega. Premye stasyon an, w ap wè kouman moun yo dekore lari a, kouman yo fè lari a bèl. E bèl bagay. E bèl bagay. Lon vandredi sen rive an Ayiti, kòm se la m toujou fete li, on vandredi sen. Bèl posesyon, moun abiye tou de blan. L ap kòmsi pou y ap li chak kote w rive, kote gon tonèl, Paske yo tou make l men kote premye stasyon, dezyèm stasyon, twazyèm, katriyèm, senkyèm, sizyèm, setyèm, uityèm, nevyèm, dizyèm, jiska katòzyèm stasyon an. Tout arè Jezi te fè yo. Radio Mega. Bon, jodi a bagay la chanje nan men nou. Li jan l ye a. Li jan l ye a. Men kòmsi ou wè, kòmsi wè, ou plis jwenn skout la nan lòt legliz yo. Ok. Notamman legliz advantis, legliz pwotestant. Men, kiwo a son mouvman ki lye dirèkteman a legliz katolik. Ou menm, pandan pwosesyon an, ou gen ti dlo, ou gen, kòmsi se ou menm ki kòd la nan men w pou ap anpeche anyen pa rive fidèl la. C'est un mouvement de la jeunesse. Bon, Pa konnen. Men jodi a tout voum, tout bagay yo, yo chanje nan men nou. Tout bagay yo chanje nan men nou. Si Ayiti pa m nan, Ayiti pa nou tout la, an tan nòmal ou panse yo ta pral anonse. Jodi a m wè, ou konn poukisa m pale de li, m pale de 3 jounen yo? Se dwa moun yo genyen pou yo fè mouvman pa yo. Paske nou di nou nan yon peyi demokratik. Nou di nou yon peyi kote n ap pwone de la demokrasi. Se dwa moun yo genyen pou yo eksprime sa k pa fè yo kontan. Men se paske m wè gen de Ayisyen, gen de jenn fanm ak jenn gason ki preyokipe pa sa. Gen de yo k ap panse èske nou dwe fè yon makèt pou n mete lakay la. Gen de yo k t ap pwofite ti jou sa a pou al rale yon souf yon lòt kote. Men yo di, m te yon kote, m te yon kote jodi a. M te anba lavil la jodi a. Ou wè moun yo, yo ap plenyen de 3 jounen an. Yo pa gen pwoblèm non pou moun yo fè manifestasyon pa yo. Yo pa gen pwoblèm non pou lopozisyon anonse manifestasyon pa l, pou sosyete sivil la anonse mouvman pa li. Men ti pwoblèm yo genyen, se semèn sent lan yo gen ti pwoblèm avè l. Se semèn sent la yo gen pwoblèm nan avè li. Men se sa k peyi a, moun yo, yo vrèman ap eksprime yo. Onètman, m pa t panse sa a li te enpòtan konsa, ki fè anpil moun rele. Efektivman, gen de moun, paske sa fò n tounen sou li tou, fò n al gade, pandan n ap plenyen sou sa, kòmsi lajan k ap rantre, lè l vini, ou pa resevwa l jan w ta dwe resevwa li an, men gen dola 50 lan tou, yo pran sou, dola 50 lan kontinye ap pran. Sou chak transfè w fè, yo pran dola 50 lan. E gon sitwayen ki sot reyaji, yo fè depo a sou kont ou, yo pran yon dola ladan. Yo pran yon dola 50. Malgre moun nan peye transfè a, yo pran l. Dola 50 lan, yo toujou pran l. Donk, m panse sa yo fò n chèche konnen sa yo. Paske peyi a pa redui sèlman a pale de lopozisyon, pale de pouvwa. Wè, m pa menm di politik. M pa menm di politik. Gade, semèn pase la a te genyen, hein, semèn pase la te genyen, semèn pase la te genyen, te genyen egzamen rekale. Te gen egzamen rekale. Li pase kòmsi, kòm yn lèt a la pòs. Nou pa menm pale sou sa. Nou fokis sèlman pa konbyen jou manifestasyon moun ki anfas Jovenel Moïse yo pral lanse, kilè y ap lòk peyi a. Nou fokis sèlman kilè Jovenel Moïse pwale. Nou fokis sa sa. Alò, ou pa konnen si m pa di l la, pa gen moun ki t ap konnen demen dimanch la, sa ap dimanch ramo, dimanch ki vini avan, hein, dimanch ki vini avan, hein, dimanch ki vini avan vandredi sen an, se dimanch ramo. Ou pa panse si m pa t pale sou sa la, pa gen moun ki t ap bliye li? Yo t ap bliye si dimanch se dimanch ramo. Paske nou fokis a, nou fokis a yon sèl bagay. Nou fokis a sèlman sa, sèlman sa. Èske ap gen manifestasyon demen? Èske peyi ap lòk? Èske Jovenel prale? Kilè opozisyon ap nan lari a? Donk se a sa tou senpleman. Gon bann lòt bagay, gon bann lòt bagay nou pa fokis sou yo, nou pa pote atansyon, nou bliye yo, nou abandone yo. Men erezman gen boukante lapawòl k ap toujou la pou fè n ti rapèl sa yo, pou n mete nou nan anbyans. Demen swa, m vle gade avèk nou gon bann dosye nou manyen, gon bann dosye n manyen, gon bann dosye n manyen. Nou pale de yo, nou pale de kat Dermalog. Lè m di nou lasosyete, nou pale de Petro Caribe. Nou pale de, pa egzanp, Godson Orélus yo t arete. Nou pa janm konnen sa jij la devni. M ap tounen sou sa demen swa. Paske li sanble gon gwoup moun ki la menm, ki la menm, se spesyalite yo sa. Yo pa renmen fòm tèt ou, yo chèche de twa moun la a, yo reyini avèk yo nan otèl nan Dèlma 75 lan la a, Yo mete yon 50 000 goud nan men moun sa yo, epi yo di vin di tèl koze, vin di koze sa a. Radio Mega. Epi ou menm, kòm ou viv de sa aktè a ap pote, ou releye l, epi l pase nan lopinyon pou verite. Nou raple n sitiyasyon ki te rive, dam ki di yo te vyole l, Josué Pierre Louis te vyole. Jisteman, lè sa yo pa t bezwen Josué Pierre Louis nan tèt konsèy elektoral pwovizwa, oubyen nan tèt konsèy elektoral pèmanan. Men kote dam sa a? Men Josué Pierre Louis la, l ap mennen tout aktivite l. Èske l janm al nan prizon? Jisteman, yo pa t bezwen l nan pòs kote l te ye nan moman an. Kòm yo pa t bezwen l nan pòs kote l te ye nan moman an, yo denonse l de vyolasyon. Ebyen, la fè gwo tole, òganizasyon k ap defann dwa moun di non, Josué Pierre Louis pa kredib ase pou l nan tèt Konsèy Elektoral Pèmanan an, paske li menm li vyole moun. Depi lè yo fin retire Josué Pierre Louis nan tèt Konsèy Elektoral Pèmanan an, dam nan fè silans, nou pa tande l ankò. Depi lè Godson Orélus fin fè tan prizon l ap fè nan prizon nan vil Senmak lan, ou wè dosye zam nan li menm li disparèt. Depi lè dosye Petro Caribe a nou bezwen fè sa n fè avè l la, nou fè sa n fè avè l la kòmsi nou akouche koz politik la gon bann moun nou griye, dosye a fè silans. Nou menm n ap tounen avèk yo e demen swa m ap eksplike nou kòman sa fèt. M ap eksplike nou kòman nou fè l anndan peyi a. Paske nou gen jij yo la a ki moute e nou di dwa lè dosye sa yo nou toujou gon dwayen, nou toujou al kote dwayen nou di a m ta renmen dosye a ale nan men tèl jij wi pou nou fè l mache. E wè jij Senmak sa a si l pa kouri yo manje l, yo t ap fizye l. Si l pa kouri kite peyi a yo t ap fizye l paske gon garanti yo te ba l nan yo te ba li nan dosye Godson Orélus la. Radio Mega. Si l pa kouri kite Senmak li t ap mouri. Petèt gen moun, nou menm la nan Boukante Lapawòl, nou te jije jij la mal. Pou n di l ap rantre nan yon gwo dosye konsa, èske l pa konn nan kisa l t ap rantre a? Kounye a l al mande azil politik, enben se presyon ki te sou do l. Men kanmenm tou lè w granmoun, lè w granmoun, gen de bagay w ap rantre ladan, fò w konn, fò w konn pye l, fò w konn tèt li, fò w wè soti w. Menm jan jodi a gen anpil jèn fanm ak jèn gason, mwen m pa janm pou yo fè moun mal, men gen de moun nan Fantom 509 la, mwen k ap kriye. Di yo pa konn anyen de fantom sesi sela. Wi, nou gen dwa pa konn anyen de fantom nan. Nou gen dwa pa konn anyen de li. Nou gen dwa pa konn nan lari. Nou gen dwa pa janm patisipe nan kenn aksyon. Men toujou, toujou, wè m prale pi lwen. Menm nan otèl ou pwale. Avèk yon fi, depi w santi ou pa kapab, pa ale. Paske tout sa w ap rantre ladan fò w fò w wè soti w, gade rantre w, gade soti w. Epi gade konsekans yo. Pa vin plenyen. Paske ou pa dwe vin plenyen apre se granmoun ou ye, fò w konn nan sa w ap rantre a. Demen swa n ap pale sou sa yo pi plis. Yo enpòtan pou n konnen yo nan sosyete a. Nou gen de twa de zanmi ki avèk nou la. Gen youn mwen konnen trè trè byen, se nèg lakay. Gracia Roumain, bonswa kòman w ye? Bonswa Ismaël, nou anfòm, m ap pwofite salye tout moun k ap koute nou Okap Ayisyen ki branche gwo radyo a, gwo emisyon an. Jonathan, Èske tout bagay anfòm pou Gracia Romain ki avèk nou la hein èske tout bagay anfòm pou li puiske e pa vwa Gracia m nan sa Gracia kòman w ye? Nou anfòm Ismaël nou anfòm nou anfòm nou anfòm n ap pwofite salye tout moun k ap koute gwo radyo a gwo emisyon an nan peyi nou Okap Ayisyen nan gran nò Nou la, n ap frape. Ou pase la, se pa abitid, men ou la avèk nou aswè a, sa w pote pou nou? Non, se pa abitid. Aswè a m la pou m pale nan non Refleksyon Jenès, ki se yon gwoup jèn ki la, k ap panse, k ap reflechi sou sitiyasyon peyi a, ki kwè ke malgre moman yo difisil, nou sipoze mete bagay nan tèt nou, nou sipoze prepare nou pou lè sa miyò, pou lè sa pi bon, lè opòtinite yo rive devan nou, pou nou kapab met tèt nou deyò pou nou kapab pwofite de opòtinite yo. Se nan sans sa a, Refleksyon Jenès genyen yon séminaire de formation ke n ap fè samdi k ap 27, samdi si Dieu veut, nan lokal Kolèj Gilbert Albert, anfas Radyo Télé Éclair. N ap genyen kòm entèvenan Esaïe César avèk Josué Lexidor. Tèm ke n ap fè séminaire de formation an se Technique de reportage et technique d'interview. Pou moun kapab patisipe, se sèlman 250 goud kòm frè denskripsyon, 1000 goud kòm frè de patisipasyon. N ap kòmanse 8 è, n ap fini 9, n ap fini 3 zè de laprèmidi. Yon moun ki vin patisipe avèk nou ap genyen dokiman, l ap genyen sètifika e l ap genyen yon foto pwofesyonèl, li menm avèk entèvenan yo, avèk sètifika l nan men l. Refleksyon Jenès kase randevou avèk. Tout moun samdi si Dye ve, 9 è nan lokal Kolèj Gilbert Albert, Dèlma 91. Pou ou kapab fè enskripsyon an pa MonCash, ou ka rele nou sou 37 07 96 56, 37 07 96 56, pou pale avèk nou, pou pran plis detay, pou fè enskripsyon an tou pa MonCash. Apre sa, n envite tout moun pou vini samdi, vin pran konesans. Se vre, jou sa yo bagay yo yon ti jan difisil, gen anpil strès, gen anpil enkyetid, men fò w prepare w tou pou lè sa va demare a, pou pa moun ki ap kouri chèche konesans, men omwen a deja gon bagay nan men w lè bagay yo ale mye pou kapab defann tèt ou. Pri pati pou moun ki vle patisipe yo, kisa y ap bezwen ou di kòm mwayen? Y ap jis enskri pou 250 goud, y ap ba l 1000 goud kòm frè de patisipasyon. Ok. Konbyen moun, konbyen jenn fanm ak jenn gason nou konte resevwa samdi k ap vin la a? Nou pa antre nan yon lojik pou nou limite moun. Ou vle vini, vini. Wi, men espas la gen yon nonm de moun li ka pran, Gracia? Byen si, nou deja travay sou sa. Espas nou an ka pran plis ke 50 moun. Ok. Plis ke 50 moun. Ok. Se pou sa nou ankouraje tout jèn, depi yo vle vini, vini. Se samdi, Kolèj Gilbert Albert. Kolèj Gilbert Albert, Dèlma 91, anfas Radio Télé Éclair, 8 è di maten pou 3 zè de lapremidi. Seminè sou? Teknik d'entèvyou, teknik de repòtaj. Entèvenan? Esaïe César, Josué Lexidor, ke tout moun konnen. Nimewo de kontak? 37 07 96 56. Rebal, repran nimewo ankò pou moun ki ta renmen patisipe avèk ou la a, piske n konnen yo anpil la, yo pral rele w ankò. Nou konnen gen anpil moun k ap koute nou, se 37 07 96 56. 37. 07. 37 07. 96. 96. 56. 96 56. Mèsi anpil, Gracia. Mèsi anpil, Ismaël. Vwala, Gracia Romain ki te avèk nou la pou vin pale sou seminè de fòmasyon sa a, teknik d'entèvyou e de repòtaj. Entèvenan se Esaïe César, Josier Lexidor, enjenyè Desinò, se sa? Enjenyè Delino. Kòman? Delino, Delino. Alò, se Delino. Delino. Tele, Telsinò? Telson. Enjenyè Delino Telson. Telson. Ok. Delino Telson, bonswa, kòman w ye? Nou anfòm, n ap di mèsi a lentèlijans inivèsèl, lenèji inivèsèl, n ap di mèsi avèk animatè nou Ismaël, n ap di mèsi avèk Guerrier Henry ki te fè premye kontak yo. E mèsi tou avèk patwon radyo sa ki met radyo sa disponib pou mesaj sa pase. Ou la pou ki sa ki eksplike pasaj ou la nan Boukante Lapawòl aswè a, se depi yè swa ou la? Depi, je me rappelle plus, men sèlman yo te ban m randevou jodi a. Ok. Donk, l'objectif c'est quoi? Bon, m prale de manière brève. Ok. Aprè yon sitiyasyon ke n te viv, nou menm kèlke enjenyè n te met tèt nou ansanm, nou di, donk fò n fè yon bagay ki pou itil peyi a, ki pou itil jenès la. Ok. Nou di poukisa nan tout peyi, tout enjenyè met tèt yo ansanm pou yo ede peyi yo avanse, pou yo ede mond la avanse, e nou menm nan peyi pa nou, nou pa fè sa. Lè n al chèche, nou wè ke Enjenyè San Fwontyè egziste nan tout peyi, li pa egziste ann Ayiti. Donk, nou met tèt nou ansanm pou met sou pye òganizasyon sa a ki rele Enjenyè San Fwontyè a. Nou fè tout demach yo. Lè n ale nan ministè afè sosyal, ministè afè sosyal di nou, èske de, piske ISF, ki se Enjenyè San Fwontyè, li deja entènasyonal, poukisa Nou vin la a, èske n gen kontak deja nan entènasyonal? Nou di non. Selon tout ankèt nou mennen, depi nasyonal la rekonèt ou, ou gen dwa pou konekte avèk nenpòt enjenyè nan kèlkeswa kote l, nan kèlkeswa nan kwen l ye nan mond lan. Chèf sèvis lan pa t konvenki. Oke, nou menm nou pèdi tan, nou rele Enjenyè San Fwontyè an Frans. Li di nou, Depi leta fin ba nou papye a, nou konekte a nenpòt enjenyè kèlkeswa kote l ye nan peyi a, nan mond lan. Donk n ale nou eksplike l sa, li admèt. Nou bay tout dokiman yo te mande, nou bay lajan yo te mande, depi 14 janvye 2020. E san konte moun ki di l ka ede nou, ke nou pa menm antre dan lè detay. Nou pa menm vle antre dan lè detay. Jis jodi an, Enjenyè San Fwontyè Bèljik prè pou l ede nou nan yon ansanm de pwojè. Menm kont nou pa ka kreye. Menm papye DGI n pa ka fè. Lefèt ke ministè afè sosyal jiskaprezan pa prè pou l livre nou sètifika a. E sa pral fè pli d'un an et quelques mois depi n depoze tout dosye. Poutan, selon sosyete an, se jèn ki mete peyi a nan eta l ye sa, eta l ye a la. Mwen menm m gen 34 an. Mwen m s on jèn m ye. M ta vle ede lòt jèn. Avan menm n al nan konsiderasyon yo, kisa, ki eksplikasyon ministè afè sosyal bay Enjenyè San Fwontyè fè yo pa ka livre n papye nou bezwen an? Ki eksplikasyon? Bon, m ka di w, mon frère, Gen plizyè minis ki pase sou dosye sa a. Chak minis ki moute, yo di w yo gen pwoblèm materyèl pou yo enprime dosye. Pandansetan, minis la ka vini al fè, li fè yon ti tan, aprè tan l fin fè a, yon lòt minis monte. Oke? Dosye a pase, l pase, l pase jiskaske nou rive nan nivo n rive a la, e ministè afè sosyal te fè yon tan fèmen. Poutan, m ap di w sa, Sensèman, mwen menm lè m t ap mennen demach yo, mwen menm m pa rantre nan lè detay, m pa menm prezante m, paske gen anpil moun nan sosyete a k konnen m. Alepòk, genyen sendika lapolis lan t ap mennen menm demach sa a, moun sa yo rekonèt, oke, deja nan sosyete a y ap fonksyone. E nou menm nan menm epòk la, dosye pa nou an te gentan an kou. Alò, se, san m pa vle parèt m ap pran defans ministè a, men se pa menm sitiyasyon, paske se, nou menm, la n ap pale de yon antrepriz ki. Se pa yon antrepriz, yon òganizasyon Enjenyè San Fwontyè, se pa yon antrepriz. Antrepriz, se kèlke choz. Non, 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 non. Men la, se Enjenyè San Fwontyè la, gon bagay n ap chèche. Ou dakò? Non, paske antrepriz la, li gon bagay li vle di sou le plan komèsyal. Komèsyal, pa gen pwoblèm. Egzakteman. Men lè w di òganizasyon Enjenyè San Fwontyè, se kontribisyon ou pral pote nan devlopman teritwa ke w ye a e devlopman e mond lan osi. Paske gen yon pwoblèm ki gen dwa pa ko gen yon solisyon nan yon peyi, Le fait que vous êtes ingénieur, vous êtes sans frontières, nenpòt enjenyè nan nenpòt lòt peyi ka rele w ki di ki refleksyon w fè sou bagay sa deja. Men w ap dakò lè w rele Enjenyè San Fwontyè sa a, ou pa vle aksepte aspè lajan an, antrepriz lan, se pa kòmsi se pa konsa yo pral gade nou. Ok, gon bagay k ap fèt kanmenm. Se pa yon rezon pou yo pa ba w li non. Se paske w pa vle aksepte antrepriz la. Ok? Men se pa yon rezon pou yo pa. Si n merite papye a, piske mwen menm m p ap travay la, m pa konnen anyen sou fonksyonman ministè. Mwen jis vle montre yo kòmsi SPNH la la li pi vit. Se yon òganizasyon. Politik. Li pa politik, sendika. Ann rele, se yon sendika. Se yon sendika li ye, ann pa menm di l politik. Politik se ministè de la jistis ki regle sa. Sa se yon sendika, donk fò w pase pa ministè afè sosyal, gon bann papye. Men, ki kontak, ki demach ou fè? Èske w ale oprè de, m pa konnen, responsab yo, notamman gen Guerline Jean Louis, èske n kontakte minis la? Ki demach nou fè avan w vin la a? Bon, mwen menm, si se pou demach, m ap di w de dènyè entèvansyon ke m fè. De minis ki fèk monte a la, se li k minis osi e. Minis kondisyon feminin nan. Kondisyon feminin. E li menm ki minis AI afè sosyal. Egzakteman. M ale nan biwo l, m wè a sekretè li, m p ap site non sekretè la. Sekretè la pran kopi dosye a nan men m. Li ban m randevou nan 8 jou pou m vini. Nan 8 jou lè m vini, li fè rechèch, li fè rechèch, lè l gade, dosye depi 1 an k depoze a wi, nou remèt diplòm paske yo te mande nou plis de 10 diplòm moun enjenyè. Ki enjenyè ki. Egzakteman. Nou bay yo. San konte lajan. San konte lòt aktivite ke m p ap antre nan detay sa yo. Nan 8 jou an lè m tounen. Pou w depoze yon dosye konsa, ou dwe bay kòb? Wi, Ou bay kòb, wi. Leta pran nan men w 600 goud. Wi. Men sepandan, men sepandan. On frè. Yon frè. Men sepandan, nèg ki ka di w l ap fè l ale pi vit pase w. Sa pa Leta. Se pa Leta. Se pa minis la ki mande w sa. Non, se pa. Vwala. Sa non, sa se ou ki vle bay li tou. Se ou ki vle bay li. M pa rantre. Non, se yon fason mwen kanpe l vit pou yo pa konnen se minis la, se moun nan ki pran l. Non, pa vre. Non, nou pa rantre ladan l tou. Ok. Ok, nou pa rantre ladan l tou. Aprè 8 jou an lè n tounen, yo di nou yo pa jwenn dosye a. Yo fè prè de 1000 dosye depi janvye 2020 an, dosye pa nou an pa rive. Yo di n desann nan òganizasyon. Lè n ale nan nivo òganizasyon, nèg yo eksplike n pa tou lè mwayen, nèg yo te antre, kraze dosye yo, yo pa ka fè anyen. Efektivman, vre, yo te rantre, yo kraze dosye nan ministè. Yo kraze, ou konprann, e materyèl, eksetera. Wi, se yon ministè ki te abandone. Abandone. Kounye a, m retounen kot sekretè la ankò, Madam Michel. Madam Michel, m di Madam Michel, mentnan, piske nou vle fè lansman an, paske lenjenyè san fwontyè, li vle di kèlke choz. Sa vle di, kèlkeswa pwojè ou jije ki enpòtan ann Ayiti, nenpòt òganizasyon, depi l se Enjenyè San Fwontyè, ou ekri l pou l ede w, depi l prè pou l ede w, l ap ede w. Pa egzanp, fon ti tann. Lè w ale nan ministè komès, w al chèche yon non pou yon radyo. Ministè komès pa vle, alò, yon biznis, ministè komès pa vle ba w yon biznis kòmsi sou tout tèritwa a. Ann di w ap rele, m pa, m retire radyo a, men ann di w ap rele Mega de la terre du territoire ok ministè komès kapab pa baw frekans lan ok paske ou pa kab gen yon non komèsyal pou sou tout peyi a sou tèritwa pa ka baw kouvèti tèritwa la sa se leta ki dwe genyen l eske eske se pa nou ki poze pwoblèm nan piske ministè afè sosyal li anndan peyi a ò son bagay ki san fwontyè ka prale odela de peyi a èske se pa nou ki pwoblèm nan se pa nou ki pwoblèm nan paske sa k fè m di w m pa p rantre nan detay, paske gen nèg ki konnen m nan peyi a, gen enstitisyon ki konnen m. Men depi w fin pale la a, Non, tande, paske sa pral pran di tan, ou konprann, pou n antre nan detay sa yo, li pral pran di tan. Sèlman, lefèt ke yo ba nou rechi sa a, sa vle di ke non an asepte deja. Non an asepte deja. Non, yo resevwa li. Non, non, non. Se rechèch yo pral fè. Non, tande, gen 2 etap. Premyè etap la, se di ki non òganizasyon w pral fonde a. Ou soumèt li, oke. Lè w fin soumèt li, y ap verifye èske non sa a pa egziste deja. Devan w la menm. Pandan w la menm. Non. Y ap ba w yon tan pou yo verifye. Oke. Lè yo fin verifye. Y ap rele w. Non, yo p ap rele w non. W ap retounen, oke, pou wè nan peryòd ke yo te ba ou an, yo te ba ou pou vini verifye a. Depi w vin verifye, yo verifye ke non an admèt, oke, li admi. Yo aksepte li. Donk, nan lis lan, w ap chèche, w ap wè non pa w la. Depi non pa w la la, y ap ba w. Èske tout demach sa yo fèt? Tout demach sa yo fèt. Tout demach sa yo fèt. Men, ann tounen a madan Michel, sekretè minis la w te wè a, kisa l di w, kisa k ap fèt nan dosye a, paske lè a rive. M di l, oke, m di l, kisa l ka fè? M di èske l pa ka planifye yon randevou pou mwen avèk minis lan? Li di l pa gen ajennda minis lan. Kòm minis lan se, li gen 2 chapo, oke. M di èske mwen menm sa se kesyon pa m wi, m di èske, li di m non l pa ka planifye. M di èske m ka ale nan ministè kondisyon feminin, piske l ka pli fasil. Li di m, enben ale, m a fè demach pa m. M ale vrèman, medam ke m te resevwa yo. Wi, la l p ap travay nan kondisyon feminin, madan Michel pa ka pran angajman pou kondisyon feminin pou ou. Se nan afè sosyal l ap travay. Mwen menm, m ale, m di, men kisa m t ap viv, men kisa m ap viv, kisa n ap viv, paske e pa mwen sèlman. Paske, wè menm premye minis lan, selon sa m konnen, yo di l se yon enjenyè. Non, li di l chak jou, poukisa w gen dout sou. Non, sa vle di m pa verifye l, m pa ka di sa m pa konnen. M pa ka di sa m pa konnen, sa vle di se yon dosye, se yon dosye ke l te ka ede nou ladan. Si l ap tande, m kwè l ap tande la. Wi, lè w rive nan kondisyon feminin, kisa w jwenn, kisa minis la di, ki eksplikasyon yo ba w menm, se sa m bezwen. Yo jis ba nou yon kat, yo jis fè m bay yon kat, yon nimewo telefòn, yo di sekretè prive li, yo pral fè lyen avèk li. Yo pral fè lyen avèk li jiska jodi an la, anyen pa ko fèt. Donk ou menm la. Mentnan se nan pelerinaj nou ye. E gen yon gran savan ki di, Les gagneurs ne lâchent jamais, les lâcheurs ne gagnent jamais. Sa vle di, se pa yon dosye n ap janm abandone. Toutotan ke nou vivan, fòk Enjenyè San Fwontyè ann Ayiti kontribye avèk devlopman peyi sa. Men jiska dat w ap pale la, ou pase la a, pa janm gon moun ki ba w eksplikasyon poukisa non an ou pa ka jwenn òganizasyon. Sa, ki eksplikasyon yo bay? Non an, Leta ba nou non an deja. Men ba nou sètifika. Men ki eksplik, poukisa ou pa ka jwenn atestasyon an? Poukisa? Se sa, se la le pwoblèm. Se la le pwoblèm. Se atestasyon pou yo ba nou. Men ou eksplike, yo di yo pa t jwenn sa, yo pa t jwenn dokiman pa w la. Non, tande. Èske ou redepoze l? Dokiman depoze. Dokiman depoze. Pandan Marie Gislaine vini la kòm minis lan. Èske ou redepoze l pandan Marie Gislaine vini la kòm minis lan? Non, dokiman depoze depi 2020. Janvye 2020. M ap di w, gen yon espas nan òganizasyon an, nan menm batiman afè sosyal la, yo enprime dosye yo voye l anlè. Si dosye a te sot nan etap òganizasyon pou l enprime al anlè, mwen menm, menm jan m ka vin la a, oke, donk m pa bèbè, m ka fè kontak. Antouka, m panse depi w te vin la a, bon, si gon pwoblèm ki pi grav, Boukante Lapawòl p ap ka ede w. Si gon pwoblèm ki pi grav, Boukante Lapawòl p ap ka ede w, men si se yon senp fòmalite, Non, pa gen pwoblèm fòmalite, sof ke m panse si Non, mwen di si se yon senp fòmalite pou w jwenn atestasyon an, ou mèt konte sou Boukante Lapawòl, enjenyè Delino. Delino Telson, ou mèt konte sou Boukante Lapawòl. Mèsi. Èske m ka bay yon nimewo telefòn si toutfwa minis lan ta vle ede mwen? Bon, minis la ka toujou rele w si w vle bay nimewo a, piske minis yo koute Boukante Lapawòl anpil. Ou mèt bay nimewo a. Se 40 00 45 00 38 60 63 18. 40 00. 45. 40 00. 45 00. 45 00. 40 00 45 00, ankò. 38 60 63 18. 38 60 63 18. Minis Nader se nèg lakay mwen, li ka ban mwen kout men tou. E pa nan travo piblik li ye. E pa nan travo piblik li ye. Non, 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 se minis li ye. Se minis ak minis. On chèf rete chèf, wi. Pa pwoblèm. Mèsi anpil, enjenyè Delino Telson. Mèsi anpil. Mèsi tout moun ki te avèk nou. Non pa m se Jean Ismaël Valestin. Jonathan Charles, se li menm ki t ap fè tout manèv teknik yo. Enben, n ap kwaze demen swa pou yon lòt sòti Boukante Lapawòl. Mèsi paske w te avèk nou. Ret branche radyo a. Kafou, se nan kèk minit. Ici, au cœur de Pétionville, Haïti, faites l'expérience de l'unique casino El Rancho. Venez en tant que joueur, repartez en tant qu'ami. El Rancho Casino Haïti, créez-vous des moments inoubliables.